Moute, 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 moute. Depi w moute nan live la, pataje l. Nou pral pale de foutbòl nasyonal la pou yon ti tan. Depi w moute nan live la, pataje l please. Nou pap rete. Mwen gen 5 moun la wi. So pataje live la pou mwen silvouplè. So nou pral pale de chanpyona nasyonal la pou yon ti tan. Trè vit avan m al dòmi. Paske dirijan foutbòl nasyonal yo twò mechan. Nèg yo twò mechan men. Fò nèg yo aprann sipòte, aprann kenbe grangou. Menm jan avèk jwè yo. Pataje live la. Jackson Jean. Coach, pataje live la wi. Live sa ap bon pou nou tout ti mesye. Nèg sa yo twò mechan. Pou nèg yo gen kè, pou nèg yo di FIFA konsa ke yo pap jwe chanpyona avèk komite nòmalizasyon an, fòk Dadou tounen. Yo, 95 pousan dirijan an Ayiti se pòv. Nèg yo fè yon kantite nèg ki ta sipoze milyonè ap jwe foutbòl pou yo tout la sent jounen. Thank you coach, thank you, mèsi baz. Nèg yo prije tout san foutbolè nèt. Mwen pa bagay m konn fè pale de foutbolè paske mwen m pa renmen sa. Ni tou apre live sa m pa bezwen nèg ap text m ap di monchè felisitasyon blablabla. Se foutbolè majorite nan nèg yo, nèg yo engra, nèg yo pa respekte moun so m pa fonksyone avèk. Nèg sa yo menm jan a mizisyen yo ye. Lè yo wè w y ap rele w frè epi tou dèyè w y ap pale w mal. So but m panse live sa li enpòtan pou ti jèn k ap vini dèyè yo menn. Foutbòl nasyonal la pa ka kontinye avèk ni komite nòmalizasyon an, ni dirijan sa yo tou. Fò nèg yo vin avèk evidans ke yo ka dirijan foutbòl. Pase pa gen nèg la k pral jwe foutbòl pou nèg ankò 2024 pou 20 mil goud. Pa gen bagay konsa ankò. Nèg ap vwayaje nenpòt kijan, met nèg yo nan yon ti kamyonèt, mennen nèg yo al jwe, riske vi nèg yo, nèg yo pa gen asirans sante, nèg yo pa ka al lopital, nèg yo pa gen manje, fanmi nèg yo pa ka benefisye de talan yo. Nèg yo pap jwe foutbòl avèk ni komite nòmalizasyon an, ni dirijan pòv sa yo. Fòk nèg yo aprann kenbe grangou menm jan a jwè yo. Fòk nèg yo aprann kenbe grangou. Foutbòl la pa jwe, pa gen anyen k ap fonksyone. Foutbolè pa ka fonksyone, nou menm tou nou pa ka fonksyone, fòk nou kenbe grangou. Afè bagay n ap vin mande pou Dadou, nou byen konnen e pa Dadou nou bezwen. Nou bezwen viza. Nou bezwen benefis. Nou bezwen benefis. E pa Dadou nou bezwen. Anpil nan nou e nou k mete Dadou nan koripsyon. Anpil nan nou. Anpil anpil nan nou. Dirijan foutbòl an Ayiti. Pase pa gen anpil nan nou k gen kòb. Se yon dal ti dirijan ki gen yon ti boutik k ap vann de twa chiko epi nèg la parèt li di w li ka prezidan ekip foutbòl. Kote w ka prezidan ekip foutbòl? Mesye pataje live la wi. Si yon nèg vle rele tou, depi w gen bon entènèt m ap pran w. Fò nèg sa yo aprann respekte foutbolè men. Mwen menm yon sèl moun m respekte nan komite nòmalizasyon rele madam Monique. Sa k fè m respekte madam Monique depi lè m ap jwe pou seleksyon, yo prezante m madam Monique André kòm marenn tout foutbolè ki pase nan seleksyon nasyonal. M respekte pèsonaj la. Men e pa sa k nan komite nòmalizasyon an la. Ok? So, nèg yo p ap jwe foutbòl avèk ni komite a, ni ti dirijan sa yo. Nou pa gen kòb, bay lòt moun vin envesti nan foutbòl. Renald Zurek, prezidan Violette la. Fich, prezidan Real du Cap la, Fort Jean Baptiste. E nèg sa yo k ka fè foutbòl. Doktè Janvier. E nèg sa yo k ka fè foutbòl. M ka di ASC, FICA, paske nèg sa yo se asosyasyon. Nèg sa yo ka fè foutbòl. Men afè n konnen nou pa gon goud. Mache fè nèg yo jwe foutbòl. Nèg yo ap dòmi nan seren. Nèg yo pa gen manje pou yo manje. Yo pa gen asirans medikal. Fanmi nèg yo pa ka benefisye de sa y ap fè a. Timoun nèg yo pa ka al lekòl. Nèg yo ap mache mande moun sou Facebook tout lasent jounen. Epi, komite k moute la, mwen m pa gen pwoblèm avèk komite nòmalizasyon, mwen m pa renmen nèg yo mwen menm. Nèg yo pa renmen m, m pa renmen yo tou. Pou n kouri ekri fifa, pou n di fifa konsa ke nou pap jwe foutbòl la avèk komite nòmalizasyon an, foutbolè yo pap jwe foutbòl avè nou tou. Paske pa anyen nou ka ofri nèg yo. Nou pa ka ofri nèg yo absoliman anyen. Ti sa k gentan benefisye ti grenn viza yo vin la yo vin leve brat. Rès nèg Ayiti yo fòk yo jwenn yon bon foutbòl. Fòk nèg yo jwenn yon bon foutbòl. Fòk gen ankadreman. Si foutbòl la ap tou kraze nèt, nou fè fòmasyon jèn, chanpyona U15, U17, fè chanpyona rejyonal pou nou rejwenn yon bon chanpyona nasyonal, it's ok, pa gen pwoblèm. Men afè nèg konnen w gen yon vye boutik, depi boutik la pa vann, ou pa ka fè pewòl pou nèg yo. Pou nèg yo touche, se yon bèl dèbi k pou genyen, pou nèg yo gen yon ti monnen nan pòch yo, nèg yo p ap jwe avèk foutbòl sa yo la menm. Foutbòl la kanpe, l kanpe nèt. N ap vin kanpe chanpyona nasyonal. Nou pa ka regle anyen pou nèg yo. Nèg yo ap fè yon ti bagay la pou yo fè kèk Okap bat pye l, Leyogàn bat pye l, kote ki sekirite a yon ti jan pou nèg yo distrè yo. Nou parèt, nou di non, nou p ap jwe avèk komite nòmalizasyon, se Dadou nou bezwen. Sa Dadou ka fè nan foutbòl la la a? Prezidan pa ka fè anyen non. Nou pa wè peyi a kraze? Nou vin la, nou p ap regle anyen. Kou foutbolè pral dèyè viza, nèg ki pral moute avyon, pral reprezante peyi a. Yo wè nou, nou gentan anbasad la lontan. Bèl vès FHF nou sou nou, nou pa itil chanpyona nasyonal la anyen. Al anba pye mango nan ranch lan, Dadou son prezidan ki gen kè nan men, mwen m gen pwoblèm a pèsonèlman a Dadou, Dadou pa renmen m, m pa renmen l tou. Dadou pa ka itil mwen anyen, ni m pa ka itil Dadou anyen. Men majorite nan nou se nou menm ki met prezidan nan koripsyon. Nou mande l twòp, bann visye. Dadou ba nou viza, prezidan ba nou viza, nou pa gen kòb otèl. Prezidan ba nou kòb otèl, nou pa gen kòb pèdiyèm. Prezidan ba nou kòb pèdiyèm, nou pa gen kòb pou n achte yon tenis pou n tounen nan peyi a. Tout se Dadou. E nou k met Dadou nan sa l ye la. 95 pousan dirijan foutbòl ayisyen yo k met prezidan Dadou nan sa l ye la. Mwen m pa renmen Dadou, m pap janm renmen Dadou, m pa bezwen Dadou renmen m tou. Men nou k met prezidan an nan sal ye la a. Prezidan an poko vini, 50 nèg gentan nan federasyon ap tann viza. Poutèt nou te ba nèg yon ti tripotay sou yon lòt, nou bezwen nou bezwen benefis viza. Pandan nou pa ka itil chanpyona nasyonal la anyen. Nèg Senmak, kòman nèg sa rele Vanielo Senflè, n pa ka itil chanpyona nasyonal la anyen. Nèg Tanpèt, nou pa ka itil chanpyona nasyonal la anyen. Afè nèg yo pral jwe okap se ka yon zanmi, yon bon zanmi lontan, n ap rele pou n chache yon vye lekòl nasyonal. Lapli pa t tonbe, n ap met nèg yo dòmi sou ban, pa gen bagay konsa. 2024 pral rive nou wè kòman foutbòl vwayaje. Foutbolè pa vwayaje ke nou. Sorry, entènèt la te koupe. On dal ti vagabon nou ye. Nou pran foutbolè yo, nou maltrete nèg yo menn. Nou fini avèk foutbolè menn. A la vi foutbolè menn. Anpil nan antrenè yo tou nou koupab. Gen de antrenè m wè kounya la a k ap vin moute live nan Facebook k ap fè k ap fè bagay foutbòl. Nèg sa yo, men kijan yo te ye. Yo nan chanpyona a, ou pa ka touche chèke yo kòm prezidan ekip foutbòl, yo zanmi prezidan ekip foutbòl, y ap touche an kachèt, y ap fè w moute mòn pilbo. Pandan w poko gen kòb nan men w wi, ou pa konn kilè w ap touche, ou pa konn kisa w pral manje non. Yo gen 20 mil nan men yo, yo gen 25 mil nan men yo, epi y ap fè long distans, fè foutbolè, fè twazèdtan ap kouri sou wout la, sou beton an. Anpil nan nou, nou kontribye nan kraze chanpyona nasyonal la tou. Kounya m wè nou la sou Facebook, n ap vin pale anpil, bagay sa yo. N ap rete la. N ap rete la. Wè avan yè m tande gon antrenè, m pa konn kote l ye, nan zòn New Jersey lòt kote. Nèg tcheke m, m tande misye malad, li bezwen fè dis, li bezwen fè dat, m p ap fout on goud. Nèg sa a pre sezon, avan l fè ekip antrene, fò l gen 30 000 dola nan men l wi pandan l pa ko di dirijan èske jwè m yo oke pou jwe chanpyona a, m ap bezwen entèl. Nou kraze chanpyona a. Menm jan avèk dirijan yo. Dirijan yo p ap peye jwè men fò antrenè a gen 25 000, 30 000 depozit nan men l. Bann mechan. Chanpyona nasyonal la, si chanpyona nasyonal la pa ka jwe avèk komite nòmalizasyon an ki fè yon ti demach, k ap fè Leyogàn bat pye l, Jakmèl bat pye l, fè yon ti bagay rejyonal pou fanatik ki renmen foutbòl vin enjoy foutbòl. E foutbolè yo yo menm, yo swaf sa, yo ta renmen retounen sou teren menm lè mwayen yo pa bagay, nou di nou p ap jwe ak komite nòmalizasyon, fò Dadou tounen. Sa Dadou ap vin fè pou nou la? Nou panse e menm piyay la? Nou panse menm piyay la pot 5 balon pou lèg nwa, nou gentan jwenn 10 viza, pot 4 balon pou Don Bosco epi men viza nan mouda nou, fè nou vwayaje nan first class, fè nou dòmi nan bèl otèl, nou pa itil chanpyona nasyonal la anyen. 2024 la long. Premye fwa m pale nan bagay foutbòl. Pase foutbolè engra m pa pale pou nèg sa yo. Mwen m wè gen nèg la k ap pale de foutbòl. Si nèg sa yo ka pale de foutbòl nasyonal la, mwen m ka pale tou. Mwen wè k chita la m gen 2 tit nasyonal. A 2 gwo ekip nan chanpyona nasyonal la. M jwe pou seleksyon peyi m U17, kapitèn seleksyon nasyonal U20, m jwe pou U23, m jwe pou senyò, san konte konpetisyon entènasyonal m jwe ak klèb mwen. M ka pale de chanpyona nasyonal peyi a, chanpyona a pa bon. Fò nèg yo kondisyon yo chanje. Yon foutbolè pa kab jwe premye divizyon nasyonal pwofesyonèl pou l gen pwoblèm soulye foutbòl. Pou son nèg lap vin rele la, voye 100 dola ba li pou l peye lekòl pitit li. Bann ti vagabon. Si chanpyona nasyonal la paka jwe avèk nèg sa yo, komite nòmalizasyon yo, chanpyona pap jwe avè nou tou paske nou pa gen nou pa gen kòb, nou pa gen anyen. Kite chanpyona a pou dirijan Renald Zurek, antre e prezidan Violette la. Fich, prezidan Real du Cap la. ASC, FICA, Ekip sa yo se asosyasyon yo gen, yo ka jere jwè. Wanament. Afè nèg ou konnen ou prezidan Lyankou, ou prezidan e wap fè bòlèt bò isa la ou kapitèn ou sorry ou prezidan Valencia, ou prezidan Cavali, ou prezidan Lèg Nwa, ou prezidan Resin, bay moun ki gen kòb fè chanpyona a. Foutbolè soufri twòp. Foutbolè soufri twòp. Mwen m pat janm te konn soufri. Mwen m di nou sa bay son limena gran jipon m ye. Fò w peye m. E si w pa peye m m ap derespekte w. E konsa nou toujou di m maledve, awogan. Non mwen menm m tou depi w ap fonksyone byen. Fò m ka fonksyone byen tou. Fò m ka manje byen tou. Fò machin pa m nan gen gaz. An pakèt nan jwè nan chanpyona nasyonal la yo konpòte tèt yo an kokorat se sak fè dirijan yo e jere yo an kokorat. Nèg Senmak la rele Vanielo Senflè misye rele Coach Rony li di Coach Rony m wè nap chouchoute Peterson la lè misye nan Baltimore e 1000 goud nou ba li. Lè nou nan Baltimore, se 1000 goud nou ba li, m wè n ap ba l valè Pòtoprens. Tande yon dirijan. Fè 20 tan nan tèt yon ekip, pa itil ekip la absoliman anyen. Epi w tande, e si w pase sou nèg sa yo pa di, kòman w rele a dirijan? Nèg yo vekse wi, fò w rele yo dirijan. Pandan yo pa ka itil ou anyen. Nou mechan anpil, nou kraze foutbòl nasyonal la men. Nou kraze foutbòl nasyonal la. Se vre peyi a gen pwoblèm ensekirite. Ayiti kounya pa gen vip, lontan lè w kwaze yon nèg ki gen zam, ou di a e jwè tanpèt mwen ye men. Jwè fika m ye, jwè ASC, jwè Valencia ye, oh ale non a sipèsta. Bay misye ale. Of course peyi a pa ka fonksyone, pa ka gen foutbòl, m dakò. Men imedyatman foutbòl la rejwe, fòk nou vin avèk bagay nan men nou evidans. Pou nou di konsa wi m ka jere ekip foutbòl sa pandan 5 an. Ou gon gwo bèf andeyò, Paske l fè 3 ti bèf ou gentan di w bon prezidan ekip. Pandansetan, ou pa ka itil yon foutbolè anyen. Foutbòl pa fèt konsa, 2024 pral rive. 2024 pral rive. Nèg la fin antrene, se kamyonèt pou l tann. Se kamyonèt pou l tann. M raple m sot jwe Japon avèk seleksyon an. Japon! A Japon wi! Japon jwe dènye match amikal li avan l al nan koup di mond la ki peyi l jwe l avèk Ayiti. Match la fini 3 a 3. Lè m desann èpòt la, kamyonèt m pran mete m Pòtay, de Pòtay lage m Leyogàn. Moun pa menm konn kiyès ki chita kote yo menm. Pandan m sot jwe Japon, m sot reprezante peyi m. Nou fè tout foutbolè nèt parèt an kokorat. Kounye a nou bezwen Dadou. Sa pwouve ke visye nou ye. Nou bezwen prezidan Dadou. Tann dat Dadou pa nan bagay nou. Nou visye. Menm jwè foutbolè yo gen kè. Yo tcheke zanmi isit Ozetazini, voye 20 dola mwen, voye 50 dola mwen, nèg yo jere yo. Nou menm kòm dirijan tou, fòk nou kanpe pran frap. Kanpe pran frap, menm jan w wè lavi ap bat foutbolè yo, fòk nou kanpe pran frap menm jan tou. Nou fè nèg yo pase twòp mizè. Mwen m di nou sa m pa bezwen foutbolè renmen m, m pa renmen foutbolè paske nèg yo pale twòp, nou pale moun mal twòp. Men kanmenm si foutbòl la chanje map renmen l paske se e foutbòl ki mete m la. Se la Gonav m soti. M pa kloz a fanmi m lòt bò non. Kote m tap pase pou m ap viv New York City. Kote m tap pase pou m ap viv New York City sa k tap mete m la. Se pa de pye m. Nou pran foutbòl nou kraze l. E rès nèg Ayiti yo. E ti jèn yo. E ti jèn yo. Ki Ayiti a menn. Nou pran foutbòl nou gaspiye yon foutbòl menn. An ti zanmi. Dadou wè k rive la menn se nèg sa yo k met prezidan Dadou la. Nèg yo met Dadou la. Si komite nòmalizasyon pa ka la nou pa ka la tou. Kalo Maslin. Vanielo Senflè, gon lòt ankò wi, yon lòt wo. Wa man, wa mandyan paw, visye sa yo. M pa nan klèb non baz, m pa nan klèb. Ti bagay, ti bagay prèl poul m ap, m ap, m ap, m ap jwe, m ap jwe NPSL. Ti bagay prèl poul, 3 400 dola pa match. M pa pwofesyonèl monchè, m pa pwofesyonèl. Yeah, m wè gen nèg k ap fè demach, fò, no, foutbòl la pa ka kòmanse konsa mesye. Foutbòl la pral, 3, 3 zan oubyen 4 an foutbòl la gen kanpe men. Atò nou panse yon bon jou, nou leve nou di chanpyona nasyonal la ap jwe tout kote? Avèk dirijan sa yo, nèg la pa posede anyen? Ah mesye. Li pa fè sans. Kilè nap gon chanpyona nasyonal menn? Nou wè sa Jamayik fè la? Li li pran kèk bon jwè nan chanpyona nasyonal lan kounya nèg sa yo ap distrè yo Jamayik la yap pot tèt yo la nan fika yap vin manje mayi moulen. Nèg yo atè Jamayik la yap jwe ti foutbòl yo la yap tounen Ayiti sa yo pral fè? Ou wè nou pèdi tout bon jwè nou yo la nèt? Sendomeng pran tout bon yo nan men nou. Sèl 2 vye blan n genyen k ap jwe nan chanpyona nasyonal nou yo sa e vye nèg Venezuela nèg sa yo pa gen anyen nan men yo. E sèl blan sa yo k ap tounen Ayiti vin jwe la. Ou pa wè yo te manke touye yo aprè grate kay Baltimore. Pa fè sans. Nou gaspiye chanpyona a mesye. Foutbòl la pap jwe avè nou tou. Fòk tout foutbolè yo fè live pou yo di foutbòl la pap jwe avèk dirijan pòv sa yo nou pa gon goud. Nou pa gon goud. Bon mwen k te foutbolè map jwe nou dirijan nou te toujou a pye lèm kwaze nou nan stasyon m pase vit machin mwen tente nou pa wèm. M gen kòb m te gen kòb pase nou Ayiti epi nou di e dirijan foutbòl nou ye kote nou dirijan sa. Antrenè visye kap touche an kachèt yo. Chanpyona pap jwe avè nou. Chanpyona pap jwe avè nou. Afè bagay nou gentan gen 25 mil, 30 mil nan men nou, epi n ap fè nèg yo moute mòn Pilboro pou pre-sezon, chanpyona p ap jwe avè nou. Bann kriminèl, chanpyona p ap jwe avè nou ankò. Kote chanpyona pral jwe avè nou la? Bon n ap touche an kachèt, n ap prije jwè yo, epi depi jwè pa ba nou rezilta, n ap joure nèg yo, epi kòb nou gentan nan men nou, nou gentan gen kay, nou gentan gen machin, chanpyona p ap jwe avè nou. Depi dirijan an parèt, apre 5 semèn li gon viza, foutbolè a gen 15 an la, li pa janm ka jwenn yon ti bagay, paske l te ba Dadou yon tripotay, Dadou dwe l yon viza, nèg seleksyon k pral anbasad la yo mete non l. Pa gen bagay sa ankò. Si pa gen chanpyona, pa gen chanpyona, nèt al kole. Jan w wè peyi ap fonksyone a kite l fonksyone konsa, lè Bondye vle, peyi ap dekole, foutbòl la ap dekole tou. Men e pa avè nou. Nou p ap moute tren an. Sa k te jwenn, tou jwenn. Ou te jwenn viza nan men, nan men, nan men, nan men jenerasyon Dadou a, di prezidan an mèsi, chape poul ou, vin nan Amazon la, vin nan FedEx, vin nan UPS, vin fè taksi, vin, vin travay isit Ozetazini. Bay lòt moun chans yo. Nou, kounye a m konn sa k fè nou nou bezwen Dadou tounen. Viza nou fini, nou pa ka renouvle. Nou bezwen Dadou fon kout kreyon pou nou. Menm paspò nou bezwen renouvle se prezidan an. Nou bezwen renouvle paspò nou, Dadou. On sinyati rapid. Nou bezwen renouvle viza, Dadou. Dadou fin ba nou viza. Boom! Dat nou pa gen kòb tikè. Nèg la fin ba nou viza wi. Nou fè prèske 6 mwa nou pa janm pati sou viza paske nou pa gen yon goud pou nou peye tikè. Li fin fè tikè a wi nou pa gen kote pou nou dòmi. M pa pou prezidan federasyon an monchè, m pa bezwen misye renmen m mwen menm. Misye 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 pa renmen m mwen m pa renmen l tou. Men sak pou nèg la, fò w ba li l. Dadou son nèg ki gen bon kè menn. Dadou son nèg ki gen bon kè, nèg yo gaspiye Dadou. Nèg yo mande prezidan twòp. Li poko fè 8 è. Nan ranch an gon ti pye mango. Ou wè nenpòt 15 ap tann prezidan an. Ap tann prezidan an. Li pa ka konsa. Chanpyona pap jwe konsa ankò. Wilner Etienne, Carlo Marcelin, Dadou, Vanielo Saint-Fleur, gon lòt wo ki tap remèt twofe a Mibalè. Se wè vòlè sa yo menn. Mwen m wè nou poko gen kansè. M wè nou poko gen gwo maladi pou n mouri, pou sa nou fè foutbolè. Misye ap remèt yon twofe chanpyona nasyonal premye divizyon pwofesyonèl. Misye parèt nan zòrèy kapitèn nan l di, pa souke l fò, gon vis ki kraze. Bann vòlè. Gen jounalis tou. Foutbòl la pa kòmanse avè nou. Jounalis yo, foutbòl la pa kòmanse avè nou. Tren an pap dekole a moun sa yo. M te jwe pou Don Bosco, m te jwe pou Valencia, m te jwe pou Violette. Ekip sa yo gen kòb. M konn tout dirijan visye yo nèt. M konn tout jounalis visye yo nèt pase m konn la. M konn ka madam nan lè n ap manje ble a pwason. Te gen de twa la nan radyo Zenith. Visye sa yo. Se kraze nèg sa yo kraze chanpyona nasyonal la. E pa Bertinie non. Bertinie sa yon orijinal. Lòt 3 vòlè. Men yo kraze chanpyona nasyonal la nèt. Yo vin touche nan men Giston. Te gen youn radyo karayib, m pap site non l. Li pa konn si m nan ofis la non. Pase mwen ou konnen, m toujou nan ofis prezidan an mwen menm pa e fò m touche. Prezidan an di ba misye chèk la nan baryè a mwen. Lè l wè m li di oh, kòman w ye la kapitèn? M potko menm kapitèn l ap ban m grad. Chanpyona pap kòmanse avè nou mesye. Foutbolè yo soufri. Gon lè k ap rive, tout peyi konn pase nan eprèv sa. Tout peyi. Tout peyi konn pase nan eprèv, difikilte, ensekirite, grangou, mizè, chomaj. On lè, chanpyona nasyonal la ap nòmal. N ap vwayaje nòmal nan bèl bis nòmal. N ap manje a tan. N ap touche a tan. Bon, e pa nou, e pa pewòl nèg pral fè non. Kòb la ap vin sou kat nou. Nèg yo fè m fache, m sezi m wè yon patnè m chè bagay la lè m gade lè m li l, m tande dirijan foutbòl ayisyen yo di FIFA konsa ke yo pap jwe yo pap jwe avèk komite nòmalizasyon an, se Dadou y ap tann. Bann visye. Dadou pa ka fè anyen pou nou la ankò. La e se kwe nan gèt nou, al travay, manje sa nou te fè, pa vin antre nan bagay sa menm. Gen abit sa ye, gen abit, gen abit e visye sa tou sa yo ye menm. Yo la atè a la New Jersey. Nou pap pale de abit la, nap pale de dirijan, antrenè. Pakèt antrenè, nèg yo poko touche, yo menm yo touche. Y ap rele nan tèt ou, ou pa ka bay rezilta, y ap fache, pandansetan yo gentan gon rav 4 lontan. Yo gentan gon rav 4 lontan, yo gentan gon gran vitara lontan sou dlo. Prezidan gentan bay yon avans lontan, pandan nèg yo ap prije w menm kòm foutbolè. An nou panse foutbòl la pral rekòmanse avè nou la ankò? Nou panse sa? Kote foutbòl la pral kòmanse avè nou la? Anben bagay la e piyay mesye. Nou kenbe Dadou nou souse l. Lè yo kenbe Dadou yo souse Dadou wi. Dadou bay madanm yo viza, pitit yo viza, pitit pitit yo viza. Tout nèg jwenn viza a Dadou, an nou bezwen Dadou la ankò an 2024 la? Langyèt. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa ti mesye. Yon lòt jenerasyon 2024 la la. Nou pa ka fè foutbòl, bay lòt moun ki ka fè foutbòl fè foutbòl. Nou pa kapab. Nou pa gon goud. Depi nou gon gildiv kleren prezidan nou ye. Kiyès ki di m cho la? Banm gade m wè misye. A gen dwa yon dirijan. Tou bloko, kokorat, moun sal. Pa gen grapya anba live la la menm. Si gon grapya li pa moute anba live la. Nou pa benyen kokorat ni grapya anba live la la menm. Pa gen bagay konsa. Men moun pwòp ki anba live la. Kokorat ou ye, al ranse anba live kokorat parèy ou. Pa vin moute anba live la la menm. Map pale de foutbolè, nèg ki pase mizè menm jan avèm. Ou konprann? Nèg yo kraze yon peyi kounya wap vin mande pou Dadou. Sa malere ap vin fè pou nou la? Bon nou kenbe nèg la nou prijel. Se vre Dadou ka fè ti bagay li avèk mennaj li, tifi, sa e vi prive nèg la. Ou konprann sa m di w? Men nou k fin a nèg la wi. Nan bagay viza wi. Nou kenbe nèg la nou prijel, nou prijel, nou prijel, nou prijel, nou prijel. Carlo Maslen pa ka nan federasyon ankò. Pa gen anyen w te fè. Dadou pa la, ou pa la tou. Tèt koulèv la koupe, koupe nan mitan, koupe dèyè. Ou pa wè Wilner Etienne retire kò l, retire kò w tou, ou pa ka fè foutbòl la anyen ankò. Ou pa ka itil foutbòl la anyen ankò. Retire kò w. Pakèt vakabon nou pa renmen peyi a. Ou te konn jwe foutbòl, ansyen kapitèn seleksyon nasyonal, foutbòl la nan eta sa, ou la kòm dirijan, ou pa ka fè anyen tout lasent jounen se vwayaje, al nan otèl byen dòmi, manje brekfas, pèdiyèm nan moudaw, foutbòl la pa fonksyone, pa gen kenn dwa ki vote pou foutbòl la, yow, lage pyew. Chanpyona nasyonal la pap jwe avèk nèg sa yo ankò. Chanpyona nasyonal la pap jwe a nèg sa yo ankò. Foutbolè yo pase twòp mizè, nou kenbe nèg yo, nou gaspiye nèg yo. Oh! Ah mesi. Mwen m pa janm pale nan afè moun paske afè m vin regle isi mwen menm, m pa nan afè moun. Ni m pa bezwen nèg pale pou mwen, mwen m ka pale pou tèt mwen, m pa sak fè m pa nan gwoup WhatsApp foutbòl a nèg, m pa nan kolòn a nèg, ou wè live la e mwen ki fè l pou kont mwen. Pa gen nèg ki di m fè live. Se yon bagay m wè sou Facebook, bagay la fè m mal antanke ansyen foutbolè, men e foutbòl ki mete m la. Nou pa ka ap vin ekri fifa. E fransè nou pale? Anglè nou pale, nou ekri fifa pou n di fifa foutbòl la p ap jwe a nèg sa yo ba nou Dadou. Sa nou fè Dadou? Nou bezwen malere a pou n fin touye l? Nou bezwen Dadou pou n fin touye l? Sa Dadou fè pou nou? Viza nou fini, nou bezwen antre anbasad la, e Dadou k konn ap fè nou antre anbasad la, bann vagabon. Nou pa gon goud. Sa nou fè prezidan an? Mwen prezidan pa zanmi m non, ni m pa bezwen prezidan zanmi m tou. Prezidan konn sa. Men prezidan se yon nèg ki gen bon kè. Dadou se yon nèg ki gen bon kè. Nèg yo prije Dadou menn. Vanyelo Senflè, nèg Senmak. Gon lòt wo ki toujou nan stad la, sa toujou ap tcheke Giston. Pa visye paw menn. Nèg yo fin a prezidan nèt. Kounya la, n ap tcheke pou Dadou tounen. Pou Dadou tounen, pou nou renouvle paspò nou pou nou. Paspò nou ekspire, nou pa gen aksè nan imigrasyon, nou pa ka antre. Pa fè sans pou foutbòl la pral jwe konsa an 2024 la la mesye. 2024 la, pou nèg yo ap manje mouri. 2024 pou nèg yo ap kanpe bis manje nan mòn Pilbowo. 2024 pou nèg yo pral jwe a 3 zè edmi, pou machin nan ap kanpe nan mitan wout a 2 zè pou nèg yo ap manje dirapwa, gwo poul. E foutbolè ayisyen renmen ti, mwen m renmen ti, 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 kòman bagay sa, towo m, ragamann mwen, kòman lòt la rele ankò atomik, fò m bon ti atomik. An pou nèg yo tounen nan bagay sa an 2024 la ankò? Avèk nou toujou? Anh foutbolè nou menm mesye son, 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 son pren nou pran pou yo touye, pou yo tiye nou tout an Ayiti menn. Peyi a paka fonksyone, foutbòl la paka fonksyone, pa gen pwoblèm. Ke foutbòl la fè 5 an kanpe, tout peyi nèt konn gen pwoblèm menn. Tout peyi konn gen pwoblèm ensekirite menn. Li pap ret konsa. Li pap ret konsa. Foutbòl la ap chanje, peyi a ap chanje, foutbòl la ap tou chanje tou. Tout bagay nan peyi a gen pou l fonksyone nòmal. Peyi a ap toujou gen ensekirite, men ap gen ap retounen gen vip. Lontan lè yon nèg kwaze w nan yon fènwa, w di, e jwè tanpèt mwen ye menn. Oh ale non sipèsta! Jwè lèg nwa m ye, ale non kolòn, respè, kòman kòman match la fini? Lontan lè w kwaze yon polisye, depi w di tèl foutbolè w ye monchè, ale monchè respè, kounya pa gen bagay sa an Ayiti. E nou kraze foutbòl la, bann ti vagabon. Epi depi yon foutbolè gen yon ti mennaj nou pran l. Nou leve lè nou gen gildiv, paske nou gen yon ti boutik ki gen de twa chiko, de twa kès aransò, nou leve l. E depi foutbolè a pa ale, nou gaspiye tout karyè l nèt. Pa gen bagay sa 2024 la la, kanpe jwe. Ou wè m pat konn pale, mwen m di nou m ka pale. Nèg ki chita devan kamera sa la se 2 tit nasyonal. M se 2 tit nasyonal nan peyi m. M reprezante peyi m dan lemond antye. U 17, U 20, U 23 senior. San konte konpetisyon entènasyonal avèk klèb, m ka pale. Bann vagabon. Kounya nèg yo nèg yo ap kouri fè yon ti bagay la pou nèg yo bat pye yo, pou foutbolè bat pye yo, pou gon ti bagay ki antre pou nèg yo manje, pou nèg yo fè yon ti jès avèk pitit yo, petèt pou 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 fèt desanm nan la k pral rive a la pou nèg yo fè yon ti yon ti bagay, nou di non, fifa non. Nou kanpe fifa nou di pou fifa sanksyone chanpyona nasyonal la. Nou tande? Mwen m ta mwen m ta foutbol an Ayiti aktyèlman la, m ta wè nou fè sa. M tap fonksyone sou nou. M tap fonksyone sou nou. Pase m tap bay nou gran midi. Fò m ta fonksyone. Nou kraze chanpyona nasyonal la. Nou etabli yon sistèm zanmi. Nou zanmi nèg federasyon yo. Nou vote Dadou, nou di Dadou map vote w, ok nou pral fè pwopagann la nap vote w pou ba nou 7 viza. Aletranje gen bagay sa? Gen bagay viza? Aletranje ou wè ou janm ou janm wè yon dirijan sipèsta? Pa gen bagay konsa non kòman yon dirijan pou sipèsta? Ou dirijan w se vedèt, e jwè kap jwe chak 3 zè a. Nou kraze yon chanpyona. Pa gen bagay konsa papa. Pa gen bagay konsa. Chanpyona pap jwe avè nou tou. Bann visye. Prezidan pa la ankò. Afè al nan ranch al enpeche timoun yo manje pran pòz nou vin kot Dadou pou n tou pran pla pa gen sa ankò. Ap gon lòt ranch kwadèboukè. Kounye a pou w antre fòk gon bagay serye wap regle nan peyi a. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen sa ankò. Moun ki ka fè foutbòl nan peyi aktyèlman la rele Fich. Renald Zurek. Prezidan Violette la, sa son jezi. Fort Jean Baptiste. E nèg sa yo k ka fè foutbòl. E pou nèg yo redwi chanpyona a 8 ekip. On dirijan wap vin a evidans. Wap vin a evidans, ok mwen gen tèl bagay sa sou kanè m, tèl bagay sa, ekip sa gen tèl bagay, nou ka responsab 22 jwè, nou ka responsab 18 jwè, pandan tout sezon an nèg yo ap touche, nèg yo ap gon salè nòmal ki stab, ki respekte, chanpyona ap kòmanse avè nou. Pa gen bagay konsa. Nou kraze chanpyona a mesye. Bon nou pa gon goud nou bezwen pou foutbòl la rekòmanse. A kisa? Nèg yo pral tounen nan kondisyon an la ankò. fin antrene epi tou Racing fin antrene ou wè 15 nèg kanpe ap tann kamyonèt. Imajine w m konn sa konn fè m mal wi menn. Bon nou konnen Violette pa nan bagay sa li menm, m te gen chans sa. M konn wè Racing fin antrene menn, nèg yo moute anlè a menn. Yeah Gustave men, Doktè Janvier, sa yon bon bagay. Nèg Racing yo moute anlè a menn, ap tann dirijan pote frè. Nèg yo fin antrene a midi, midi edmi menn. Nèg yo ap kite stad Silvio Cator inè edmi, dezè menn. Konbyen kòb 20 dola menn. Yal dèyè kòb nan men yon dirijan ki gon ti biznis nan de, kòman bagay yo konn prese rad yo, dray yo. E nèg sa k pou bay kòb pou frè vini. Lè èg nwa fin antrene fò yo tann 5000 al chache yon ti pay monnen yon kote pou lèg nwa jwenn frè. Valencia menm bagay, Cavali menm bagay. Li pa fè sans mesye, 2024 foutbòl la pa ka kòmanse avè nou. Foutbòl la pa ka kòmanse avè nou mesye, nou fini ak foutbolè, foutbolè pa gen valè pyès kote. Pa gen anyen, nou pa gen anyen sere. Si foutbolè a pa nan pa nan le e e e violette la menn. Nèg la pa gen yon goud. Menm nimewo telefòn nèg yo nou pa genyen. Epi kounya la boum nou bezwen parèt tèt nou kòm kòm dirijan foutbòl vin avèk vès nou nou gen de seri de chemiz 4 pòch tankou e gran nèg nou ye vye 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 karabela tankou e gran nèg nou ye ap fè foutbolè pede kouri tout lasent jounen. Pa gen bagay sa ankò. Kounya gen ansyen foutbolè k pral foure bouch nan koze a. Non, fòk gen sendika nan chanpyona nasyonal la. Nou pap nèg yo pap jwe konsa. Nèg yo pap jwe konsa. Fòk gen sendika. Avan chanpyona nasyonal la ouvri, n ap parèt a evidans. Ap gon reyinyon ki fèt. Baltimore ap vin a evidans li. Tanpèt ap vin a evidans li. AS Fika ap vin a evidans li. Real du Cap ap vin a evidans li. Violette Racing, Lèg Nwa, Baltimore, ekip Okay la, America des Cayes, Wanament, Lyankou, Akayè, vin a evidans nou. Nou ka jere 22 jwè, staff teknik pandan tout on sezon san rate on mwa avèk on salè ki stab, chanpyona nasyonal la ap jwe avè nou. Se malere w ye, se kleren w konn vann, al vann kleren. Se boutik ou genyen, al vann sa w konn vann. Men chanpyona nasyonal la pa jwe a pòv. Nou fè foutbolè yo pi pòv menn. Nèg ki te sipoze milyonè ap jwe pou yon ekip pòv. Epi nèg yo ap fòse nou rele yo dirijan. Ou ta pase sou nèg sa ou pa rele yo. Ou ta pase sou nèg sa yon bon jou ou pa rele yo. Y ap pot antrenè a plent pou ou wi, entèl wè m li pa rele m. Epi lè w resi gon bèl ti fanm, yo pran l nan men w, yo leve l nan men w. Yo leve l nan men w, yo gon vye, yo gen se de vye ansyen machin, yo pran fanm nan nan men w. Epi lè w fache yo sanksyone w fòmèlman, ou tou fin jwe. M di w, Peterson, nèg Senmak la, atakan an, misye nan vyolèt. Gon dirijan ki rele Coach Rony. Li di Coach Rony, w ap kraze chanpyona monchè. W ap peye nèg yo chak mwa menn. Pa gen bagay deranje m konsa menn. Nèg yo rele Coach Rony men, nèg yo di pou Rony fè nèg fè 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 yo pale avèk prezidan an menn. Pou Rony fè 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 yo pale avèk prezidan Renald. Pou nèg yo di Renald konsa ke wap kraze chanpyona menn, wap peye nèg yo chak mwa menn. Gad kòman Violette pral jwe. Wap kraze chanpyona nou menm nou paka fè sa nan ekip nou an. Wap kra wap peye nèg yo chak mwa menn. Pandan se tan son bagay ki nòmal nan tout peyi. Jwè pa mande kòb, jwè pa mande touche nan ekip foutbòl. Jwè pa mande touche. Aletranje jwè pa mande touche non. Se rete w rete ou wè kòb ou moute, email ou moute bank ou di w ou resevwa tèl payment wi. Ayiti, depi w mande dirijan kòb li fache. Depi lè pewòl ou rive pou nèg la peye w, li pase sou ou li pa rele w. Kòmsi li pa dwe w sa. Pa fè sans. 2024 la mesye fòk nou di non. Mwen m pat janm te konn pale nan bagay moun pase m nan ligne mwen. M pa vle moun deranje m nan ligne mwen, m pap deranje moun nan ligne pa yo. Men apre pòs sa m wè moun nan fè a, m lè m antre nan bagay la m li l, men se vòlè nou ye menn. Kriminèl nou ye menn. Nou di fifa pou fifa sanksyone chanpyona nasyonal la, se Dadou nou bezwen mesye. Se Dadou Janba nou bezwen, nou bezwen Dadou vin avèk menm nèg yo ankò k ap vann nou lisans kredi. Paske nou zanmi nèg federasyon, si gon jwè k ap sot nan tanpèt, pral nan, pral, pral nan, pral nan lèg nwa, nou di jwè sa pa ka ale, nou, nou fè federasyon sanksyone jwè sa. Nou mechan mesye. Nou kraze chanpyona nasyonal la vre. Chanpyona nasyonal. Chanpyona nasyonal la wi mesye. Chanpyona nasyonal wi mesye. Nou kraze l wi. Nou kraze chanpyona nasyonal la wi mesye. Dirijan wi. Tout moun ap di se federasyon, federasyon, federasyon pou bokou wi. Men dirijan yo tou, nèg sa yo kontribye a 500 pousan nan kraze chanpyona a wi. Nèg yo pa posede anyen non. E lè gen reyinyon nan ranch kwadèboukè pou wè koze monchè. Pa gen 3 machin kanpe non menn. Reyinyon ekip pwofesyonèl ap fèt nan ranch kwadèboukè pa gen 3 machin kanpe nèg yo, kamyonèt nèg yo pran wi. Nèg yo pran transbòde sot Senmak rantre kwadèboukè vin nan reyinyon ekip pwofesyonèl wi. Nèg yo dirije yon ekip pwofesyonèl wi. Ah mesi. Atò nou bezwen konsa la a pou nou vin jwe chanpyona, pou jwè yo vin jwe chanpyona nasyonal avèk nou la a, pandan nou pa posede anyen an, kòman nèg yo pral fè manje? Kòman nèg yo pral fè manje? E pitit nèg yo? E madanm nèg yo? E kay nèg yo? Aletranje pòv e pòv e fanatik foutbòl wi. Junior, aletranje pòv se fanatik foutbòl. Moun ki fè foutbòl se milyonè, bilyonè. Se moun ki gen kredi unlimited. Se moun sa yo ki prezidan ekip foutbòl. Pa vle sa mesye. Bagay la fèm mal Maestro. Premye fwa bagay sa fèm mal konsa menm. Bagay sa yo pa konn konsènem. Premye fwa m fè live nan bagay sa yo menm. Li deranjem. Li deranjem paske nèg yo di yo bezwen Dadou tounen. Poukisa? Sa Dadou ka fè la? Sa Dadou ka fè nan chanpyona nasyonal la? Poukisa nou pat di fifa konsa chanpyona poko ka jwe avèk ensekirite sa k gen nan peyi a? Poukisa nou pa ekri fifa? Nou di fifa sa. Pou pwoteje nèg yo. Pou pwoteje jwè k pral jwe yo. Poukisa n pa di fifa sa? An nou di fifa, nou pap jwe chanpyona avèk komite nòmalizasyon an, ba nou Dadou. Men nou visye anpil mesye. E grangou n kòmanse grangou? Si e grangou n kòmanse grangou, gon nèg nwa m wè k ap di la, gad on bèl bote, k ap vann diri a chou. K ap vann diri a chou, bèl legim misye. Misye ap vann spageti. Pran bourèt nou, lote diri, al vann diri. Si e grangou n kòmanse grangou, Dadou pa ka fè anyen nan chanpyona nasyonal la. E wè si Dadou ta tounen, Dadou pa renmen Ayiti. Si Dadou ta tounen, Dadou pa renmen chanpyona nasyonal la. Nou pa ka itil chanpyona nasyonal la anyen. Si e grangou n grangou, bon mwen, olye pou jwè ta fè sa, mwen e dirijan k ap kouri ekri fifa. Bon jwè yo pa grangou nou grangou. Depi match ap jwe, nou kouri al nan baryè, al touche. Si nou te bay yon sachè dlo mèkredi, dimanch fòk nou rekipere kòb sa. Nou atò nou panse chanpyona nasyonal la pral vin jwe avè nou la? Kote nou pral pase? Chanpyona pap jwe avè nou monchè. Jan m di a fòk gen bilan. Fòk gen bilan. Fòk gen bilan, n ap vin avèk evidans ke nou ka jere 25 moun pandan tout yon sezon. E lè sa ap gen chanpyona nasyonal. E m konnen gen de seri de jwè. M konnen gen jwè nou, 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 sa m t ap di a, nou te ka, nou ka panse vekse m ap vekse nou. Si nou pa ka jwe foutbòl ankò, chache yon lòt bagay nou fè. Men depi e foutbòl nou vle jwe, fòk nou mande pou kondisyon lavi nou chanje. Si nou pa janm, mwen, ou wè lè m nan ekip m pa janm plenyen. M pa janm plenyen non lè m nan ekip foutbòl. M poko janm plenyen nan ekip foutbòl. Mande nenpòt dirijan. M pa janm gen foli jwe pou ekip, pou gwo ekip. Tankou m wè presezon fèt Senmak, m gentan pran bis, san dirijan pa rele m, m gentan Senmak, m al antrene. Pa gen bagay konsa monchè, kondisyon. Men kondisyon, m al nan Violette, Violette rele m nan telefòn, m chita a Violette apre antrènman, prezidan, tan, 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 tan. Avan m jwe, tan, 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 tan. Monchè men ni, pap, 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 ti ponpe bò boul. M pa benyen moun renmen m mwen menm, men foutbòl m t ap vann. E nou menm ki benyen jwe nan lèg nwa, nou benyen jwe nan tanpèt, nou benyen glwa, mwen m pa bezwen glwa, lajan. Poze kondisyon de vi nou avèk dirijan yo. Poze kondisyon de vi nou. Prezidan, w ap ban m 100 mil dola pou sezon an. Monchè m p ap ka ba w 100 mil, m ap ba w 90. Kijan w ap ban mwen l? W ap ban m 40 avan m kòmanse? Non. M bezwen 55. Li pa ba ou l ale. Al nan Woulado. Woulado pa ba ou l, Mibalè ba ou l, al nan Mibalè. Anpil nan nou pase mizè nan chanpyona nasyonal la e pou glwa. Nou fè tout tan n ap jwe pou Tanpèt. Nou fè tout tan n ap jwe pou Baltimore. Nou fè tout tan n ap jwe pou Lèg Nwa, pou glwa. Pandansetan nou pa poze kondisyon dirijan ap derespekte nou tout lasent jounen. Fòk chanpyona nasyonal la jwe byen. Fòk chanpyona nasyonal la retounen jwenn bote l pou nèg yo ap jwe avèk kè kontan. Aprè m ap gade yon chanpyona Gwadloup, yon patnè Lagonav t ap filme men. M ap gade teren an, m ap panse a jwe Ayiti. M ap gade teren nèg yo ap jwe a, m ap panse avèk jwè ayisyen ki jwenn teren sa, kondisyon sa, monchè stad sa t ap krake. Lemond antye t ap vin gad match sa. Yo ba nou vye teren nou jwe l. Yo pa ba nou manje n al jwe. Yo pa peye nou n al jwe. Dirijan derespekte nou n al jwe. Dirijan fè 4 sen mwa, yo pa peye nou, sizyèm mwa, yo lanse presezon, premye moun ki pran machin n ale, nou al vann tèt nou. Sa fè sans. Apre sa nou pa ka plenyen. Poze kondisyon nou, di nou pap jwe konsa, nou pa gen pwoblèm soulye. Pou premye divizyon pwofesyonèl men, pou gen pwoblèm soulye, pou gen pwoblèm 4 500 dola ameriken. Pou ap fin antrene se machin wap tann, Dèlma. Se yon sipè stò wap chita menm kote a nenpòt moun. Pa gen bagay konsa. Pran machin ou ale. Lè n rive nan yon ekip poze kondisyon nou. E nou k enpòtan. Dirijan enpòtan wi, san dirijan pa ka gen foutbòl non, san foutbolè pa ka gen pa ka gen foutbòl non. Nou tout enpòtan, men si w pa moutre enpòtans ou panse gen nèg ki pral ba ou l? Ou pè anpil nan nou, lè nou rive yon kote, nou pa poze kondisyon, yo ba nou yon bout yon bout twal yo mare ponyèt nou, yo ba nou kapitèn epi yo fout nimewo 10 nan do nou. Yo ba w yon bout twal pou mare ponyèt ou, yo bouche bouch ou, epi yo ba w nimewo 10. Ou santi w, gade w santi w jezi, ou pa janm mande touche. Epi 35, 40 ans pase sou ou, ou pa itil tèt ou anyen. Ou pou yon jwè Okap, gwo defansè Ema Jean. Gwo defansè Ema Jean. Tout kote Ema pase yo bal yon, yo bal, yo bal yon, yo men, yo, yo, yo mare ponyèt Ema. Yo mare ponyèt Ema, kapitèn li ye, men lap mache. Pandan se tan ou pap peye l non. Yo pap peye l non. Pa gen bagay konsa, poze kondisyon nou men. Eske si m malad, eske m ap ka al lopital? Eske si m blese, eske m ap ka pran swen? E sa yo ki enpòtan men. Mwen bagay la fè m mal, sa k fè m fè live la. M pa t ap fè live de bagay foutbòl. Men bagay la fè m mal, se paske nèg yo site non Dadou. Nèg yo bay rezon an fò Dadou tounen. Dadou tounen li pap deranje m. Li pap deranje m si Dadou tounen. Si Dadou ap vin fè chanpyona nasyonal la jwe, jan pou l jwe, avèk kondisyon ke m di yo la, ke Dadou tounen demen maten. Depi foutbòl la ka jwe nan peyi a gen sekirite, depi Dadou ka fè foutbòl la jwe nòmal. Fè nèg yo vin avèk evidans pou chanpyona nasyonal la rekòmanse, ke Dadou tounen demen maten. Mwen m son anti Dadou wouj. M pap janm renmen Dadou paske Dadou fè m mal nan foutbòl. Si m pa milyonè jodi a Dadou kontribye a 600 pousan. M pa renmen Dadou. Men mwen menm e konsa m ye, m mèt pa zanmi w, m pa janm kraze w. M toujou pale bon kote a, m pale move kote a. Se konsa m fonksyone. Men, anpil nan nou nou di nou bezwen Dadou konn poukisa? Nou bezwen Dadou pou n itilize l. Viza nou fini, nou pa ka al renouvle l, paske nou konnen Dadou k ka ban nou yon lèt pou n al anbasad la. Pa gen bagay sa ankò. Anbasad la gentan konnen e te rivyè ki te gen nan federasyon an. Anbasad la gentan konn tout bagay sa yo. Prezidan pa ka, menm si prezidan tounen demen maten la, anyen pap nan men nou non. Pase prezidan li menm fòl lave imaj li, fòl moutre fifa sa yo te di a e pa sa, fòl fè chanpyona a nòmal. An nou genlè panse depi prezidan vini la nou pral kanpe anba pye mango a la vin tann nèg la pou nèg la ba nou viza ankò, poul mete non nou nan lis kòm outile yo pandan se tan nou pa janm al voye yon balon pou timoun yo nan rannch lan. Pa gen sa ankò non. Pa gen sa ankò non. Mwen Dadou fèm pi gwo mal ki gen nan foutbòl wi. M siyen Portugal pwofesyonèl 2 3. M pap fè 2 sezon map m pral jwe 2 1 rapid pap pap paske chanpyona Portugal la son vitrin. Dadou bloke pas entènasyonal mwen. Dadou bloke pas entènasyonal mwen. Ou wè ou wè jodi a map pale byen de Dadou. Si Dadou ka fè chanpyona nasyonal la jwe kòm sa dwa avèk janm janm dil lan la. Dirijan vin avèk evidans ke nou ka peye jwè nòmal, nèg yo gen asirans medikal yo. Ok, nèg yo ap touche nòmal, nèg yo gon salè nòmal, viv Dadou. Pase mwen m gen de lè la m pa al travay, samdi dimanch la, nèg okap yo te kòmanse banm ti plezi, m tap pran telefòn mwen la map gade fika. Map gade balsimò. Ou konprann? M ap gade tanpèt. M ap gade Real du Cap. Men chanpyona nasyonal la pa ka jwe konsa. Nou pa ka ap mande pou Dadou. Sa nou fè Dadou? Nou gaspiye nèg la wi. Dadou fè, Dadou pa jezi non si e pou fè Dadou fè, Dadou fè anpil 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 bagay wi poul pa ta nan chanpyona nasyonal la ankò. Men dirijan yo nou kontribye anpil. Nou kontribye anpil nan gaspiye Dadou. Nou gaspiye Dadou anpil nan bon kè. Nou pa ba Dadou tan. Nèg la nan reyinyon, fò l ap voye tikè ba nou, bann visye. Fò l ap voye biyè avyon ba nou. Fò l ap voye pèdiyèm ba nou pou nou manje. Fò l ap fè yon kontak pou yon taksi pran nou nan èpòt paske nou pa gen kote absoliman ryen nou ka regle tèt nou. Men, kounye a la, jan yo di a bèt jennen e bèt mòde mande bagay, nou bezwen Dadou. Nou bezwen Dadou. Pa gen Dadou ankò. Pa gen pè Da ankò. Mezanmi gade yon Da. Pa gen sa ankò papa. Pa gen sa ankò nan federasyon an. Anbasad la gentan konn tout bagay nèt. Se te yon deriv ki te gen anba a. Foutbolè ap pase mizè. Nèg yo ap pase mizè nan solèy. Gen de seri de nèg mwen kounya la. Mesye. Se gras a Dadou wi. Se gras a Dadou k met nèg yo la wi. Nèg yo pat anyen, gon kamarad la k New Jersey, k pran New Jersey pou li la, kap ranse a moun tout la sent jounen. Dadou k metel la wi. Dadou pran menl, Dadou di banm fè sa a pou ou. Dadou fè anpil byen nan foutbòl la wi. Men Dadou fè ase. Nou di Dadou mèsi pou sa l te fè yo. Ba yon lòt moun ki ka prezidan federasyon. Se sa sèlman nou fè. Nou gaspiye Doktè Janvier. Doktè Janvier! Nèg sa yo gon fòmil pou chanpyona nasyonal la. Doktè Janvier. Non nou di non se Dadou ki gen kontak fifa. Se li ki ka fè chanpyona nasyonal la. M pa menm kwè Doktè Janvier fon vòt. M pa menm kwè Doktè Janvier fon vòt nan eleksyon an. Nou pran eleksyon an nan men nèg la. Nou pran eleksyon an nan men nèg la. Pandan avèk avèk Doktè Janvier. Ou wè Doktè Janvier foutbòl la tap gon ale mye. Ou konn sak fè sa? Jwè Victory yo te alèz. Se menm alèz sa l tap vin met nan chanpyona nasyonal la. Ou konn kiyès ki ka prezidan federasyon aktyèlman la? M pa kwè misye pral nan bagay konsa. Li rele li rele Renald Zurek. Prezidan Violette la. Ou konn kiyès ki ka prezidan federasyon aktyèlman la? Chanpyona nasyonal la pap menm jan avèk chanpyona d'Espagne la non. Men lap gon ale mye. Fich, nèg Okap. Ou konn kiyès ki ka fè chanpyona nasyonal la gon ale mye kounya? Li rele Fòd Jan Batis oubyen Madam Elizoba. Madan Fòd Jan Batis. Ou konn, ou konn, ou wè moun sa yo? Moun sa yo eklere? Moun sa yo, yo pale anglè, yo pale fransè, yo ka vire lang yo si al nan yon gran reyinyon. Yo ka pale pou foutbòl nasyonal la. E moun sa yo, jan yo trete ekip foutbòl yo, ba w yon ide ki jan yo ta pral fè chanpyona nasyonal la. Don Bosco an ameriken m t ap touche. Majorite jwè nan Don Bosco e se an ameriken yo t ap touche. Jwè Victory yo. Nèg yo te nan bon ti kòb wi, nèg yo te nan swen. Nan Violette, se chèk wi, Violette pa peye cash non. Violette ba w chèk ou nòmal wi, w al nan bank ou chanje l wi. Tout moun nan bank lan ba w respè, yo wè chèk la make VAC wi, Violette Athletic Club, yo wè w ap travay nan yon enstitisyon wi. Avèk chèk sa yo, ou ka al nan nenpòt mezon machin Ayiti. Avèk kontra w gen nan Violette la, salè w ap touche a, ou ka fè yon kredi sou yon ti machin wi pou w al antrene. Lè w fin antrene ou pran machin ou al lakay ou wi. Se moun sa yo ki gen vizyon pou foutbòl nasyonal la. Ou pa wè kot Violette ye? Violette se meyè ekip Concacaf wi aktyèlman la, Violette. Ou konn sa k fè sa? Ide, panse. Nèg yo pa pè depanse. Paske yo konnen si rezilta pa vini apre 1 an, l ap vin apre 5 an. Ou pa wè sa Violette fè? Violette envesti. Dezyèm divizyon l pa moute. Lòt sezon l pa moute. Lòt sezon l pa moute. Li chanje estrateji, l pran lòt jwè ki gen eksperyans. Boum chanpyon nasyonal. Boum chanpyon Concacaf. A Austin wi Violette sot jwe la. Nan lig dè chanpyon Concacaf wi. Don Bosco jwe l tou wi. Ou konn sa k fè sa? Ou pa wè ekip ki rive nan nivo sa yo, ou pa wè dirijan yo? Don Bosco jwe faz sa w wè Violette jwe a wi. Valencia jwe l kont Cruz Azul, kont kòman ak ekip sa rele ankò, kont Monterrey wi. Dirijan sa yo eklere, yo wè vizyon pou foutbòl nasyonal la. Nou pran ekip nèg akayik, nou ba yo prezidan ekip foutbòl. Depi pa gen 2, 3 match, bon match ki gen 500 moun, nèg yo pa peye. Yo di w pa gen resèt. Nou pa peye dirijan sa yo. Nou konn wè plen moun nan match Violette, nan stad la, si e pou yon dèbi, chak 29, chak 30, Renald voye chèk tout moun ba yo nèt. E pa ba yo al nan bank yo di w pa gen pwovizyon non, tout moun touche. Rezilta vini, ou touche, se yon kontra w genyen. Don Bosco de Petyonvil, menm bagay la. E yo di m Fich te mete yon kondisyon nan ekip li a. Fich pa ba w gwo, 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 gwo lajan non. Men li di l ap ba w 7 goud. Li respekte 7 goud la. Se moun sa yo pou n bay fè foutbòl. Se moun sa yo pou n bay fè foutbòl la. Voye nèg sa yo ale. Voye nèg sa yo ale. Moun ki ka prezidan, moun komite pou n fè. Komite nòmalizasyon. Poukisa bann visye nou pa di fifa konsa ke nou gen 4 moun. N ap pwopoze fifa ki se madam Eliz Oba ki pran gwo fòmasyon. Ki peye gwo kòb k al a Barcelone ki pran gwo fòmasyon. Ki konn sa yo vle di foutbòl. Fòd Jean Baptiste k ap envesti, Fich epi Renald Zirèk. Nou pwopoze yo kòm komisyon nòmalizasyon pou chanpyona nasyonal la gon amelyorasyon. Poukisa n pa fè sa? E Dadou nou bezwen pou viza? Pou viza? Nou panse Etazini yon bagay li ye? Pa gen anyen atè a la non si w pa travay. Pa gen anyen atè a la non. Pa gen anyen atè a la mwen nou bezwen vin la bagay sa yo. Izolan pa nan bagay monchè. Izolan e fanatik poul ta fè baz. Kote k gen bon foutbòl Izolan pa ka prezidan. Izolan se fanatik nèg kap bay boustè, kap bay kòb. Men moun map pale w, moun ki gen ideyoloji foutbòl, moun ki gen panse foutbòl. Moun ki gen panse foutbòl, moun ki konn sa yo vle di pwofesyonèl. Ki sa k yon pwofesyonèl? Ou pa wè lè Violette pral jwe? Lè Violette pral jwe papa, lè n pase yon kote. Tout moun kanpe, tout moun andeyò kanpe, respè, sa se yon ekip foutbòl, tout nèg menm pantalon, menm mayo. Tenis ou ka diferan, tout ekip foutbòl konsa. Men lè nou kanpe yon kote, pa egzanp nou kanpe yon kote nou konn ap manje, lè nou pase pa Mibalè, yon lòt bèl kote yo k fè nou kanpe n ap manje, tout moun anvi fè foto avè nou wi. At least yo wè n sanble yon ekip foutbòl. Lè ou wè yon machin Ford bay Don Bosco, gen ekip nan Karayib la la k pa genyen n wi. Alò w panse si Ford ta prezidan federasyon an, menm si Ford pa ta vle parèt tèt li, l ap voye madanm ni epi l ap envesti. Ou wè nèg sa yo, nèg sa yo pa bezwen kòb fifa. Nèg yo gen kòb deja. Nèg sa yo ta tèlman ta pral fè chanpyona nasyonal la bèl, nou t ap gade menm nou menm fanatik nou t ap envesti. Nou pa ta ka tann 3 zè a rive pou n al sou yon teren pou n al chofe tanpèt. Ou wè m pa menm pale de FICA pase m konn FICA son asosyasyon. ASC se asosyasyon ekip sa yo ye, dirijan yo ap met grenn nan mouda yo, ou konprann sa m di w la, pou yo fè ekip la viv. Tanpèt, m konnen lè tanpèt ap mennen, Fan club Tanpèt ap bay lajan Tanpèt ap mennen. Baltimore same thing. Fò nèg yo vin avèk yon ideyoloji. Fè nèg sa yo bay ekip yon kredi nan bank. Ok, bay ekip lan yon kredi nan bank, prete kòb nan bank lan, ok, pou finansye ekip foutbòl la, pou jere ekip foutbòl la pandan yon sezon, pandan 2 sezon, 3 sezon. Swiv pou nou wè si fòma sa nèg yo fè l, si pa gen nèg k ap sot Jamayik vin jwe nan chanpyona nasyonal nou an. Si pa gen nèg k ap sot Trinidad vin jwe nan chanpyona nasyonal nou an. Si pa gen nèg k ap soti Costa Rica k ap vin jwe nan chanpyona nasyonal nou an. Alò w panse tout jwè nan chanpyona Sendomeng nan k ap touche 1000 dola ameriken? Sifi ka ofri yon blan Sendomeng, li garanti nèg la sekirite. Li garanti nèg la sekirite, l ap ba l 1000 dola, 1200 dola ameriken, otèl, lojman, tout bagay. Ou panse nèg la p ap kite chanpyona Sendomeng nan vin met nivo nan chanpyona nasyonal nou an? Vin met konpetisyon? Konprann? Madam Elizoba, m di nou sa. Bon si nou vle, nou menm Ayisyen nou, moun ki konn foutbòl ka fè petisyon. Nou ekri fifa nou pwopoze moun sa yo. Se moun sa yo ki ka fè foutbòl. Apre sa, bann grangou ki gen moulen. Depi mayi, depi mayi pa vin nan moulen nou. Nou pa al bat kòk. Ou konprann sa m di w? Nou pa al bat kòk, kòk nou pa fon gwo pari, jwè pa ka alèz, pa gen bagay konsa, nou pa ka fè foutbòl. Nou pa ka fè foutbòl. Madam Elizoba, Fòd Jan Batis, Fich, Renald Zirèk. Pwopoze 4 moun sa yo. Pwopoze fifa 4 moun sa yo. Swiv pou nou wè si chanpyona nasyonal la pap gon bote. Menm nou menm kap travay telefòn nou ap nan men nou nap gad foutbòl chanpyona nasyonal nou an. Nou pran foutbòl la nou kraze l. On ti bagay ki tap fèt la nap vin mande pou Dadou. Dadou pap vin fè anyen pou nou la non papa. Dadou pa ka fè anyen pou nou la. Sa Dadou pral fè pou nou la? Dadou gentan fin ba nou tout viza, manman nou, matant nou, pitit nou, madanm nou, tout moun jwenn viza. Kounya n bezwen pou prezidan an tounen ankò vin ba nou viza. An bon labouyi menn. Wi Edsonder menn. Madam Elise se bay krèm mayi nèt, bay lwil poul menn. Ou wè Giston Jean Louis, e kòman e Doktè Janvier. Mete 6 moun sa yo pitit gason. Mete 6 moun sa yo, pa kite visye vin kote yo non. M di w papa, Violette ap byen mache gon nèg ki mande, gon nèg ki rele Rony li di Rony bal nimewo Renald, Violette ap kraze chanpyona a, chanpyona a Violette peye twò byen. Kriminèl ou ye menn. Kriminèl ou ye menn. Pwopoze 6 moun sa yo mesye, 6 moun pou n wè si foutbòl nasyonal nou an, si gen sekirite nan peyi a, si jwè yo ka pase pou n wè bote a. Of course moun sa yo pa gen eksperyans nan lòt bagay. Men nan foutbòl la, wè madam Elizoba? Se yon fanm foutbòl nasyonal la ka konte sou li. Madam Elizoba. Madam Fort Jean Baptiste. Fich nèg Okap la. Foutbòl la ka konte sou moun sa yo. Nou pa bezwen moun akayik sa yo ankò. Ansyen moun sa yo nou pa bezwen yo ankò. Moun sa yo k fini kraze chanpyona a, nou pa bezwen yo ankò. 2024, 2024, 2025, si peyi a bay chans, fò foutbòl la jwe nòmal. Fò nèg yo ap jwe avèk ekipman ki gen non nèg yo nan do yo. N ap jwe nan stad la tèt Palima kase. Se voye retire mayo, voye ale epi tou ba Palima menm bagay ankò wi. Violette Athletic Club wi. Don Bosco menm jan wi. Don Bosco gon bis li pa menm gen ase jwè non. Tèlman bis la gran wi. Tèlman bis la gran wi. Alò w panse Ford pa ka fè chanpyona nasyonal la konsa? Pa ka bay chak ekip yo yon kredi pou nèg yo achte yon bis nan chak nan mezon machin yo, chak ekip ba nèg yo yon bis epi kòstòm bis la ekri non ekip yo, mete logo Tanpèt, logo Baltimore, logo Fica, logo Wanament, epi lè ekip sa ap pase, se Tanpèt k ap pase. Se Woulado k ap pase, se Lèg Nwa k ap pase, se Resin k ap pase. Se Violette k ap pase. Ba nèg yo aksè pou yo prete nan bank. Pou nèg yo finansye chanpyona nasyonal la. Peye jwè pou jwè yo alèz. Foutbolè ta jwenn teren monchè. Foutbolè ayisyen menn. Foutbolè ta jwenn teren. Nèg la gen lapè nan tèt. E wè w t ap wè koze. Nèg yo t ap leve kapèt Senmak la wi. Nèg yo t ap leve pak Sen Viktò wi. Tèlman foutbòl la t ap bèl wi. Kounya la nèg yo kraze yon foutbòl kounya yo ap vin mande pou Dadou. Sa Dadou ap vin fè nan chanpyona la? Dadou fè 20 tan nan chanpyona. Nou gentan fin piye malere a. Nou touye l nèt. Nou antre Dadou nan koripsyon nèt. Kounya nou bezwen pou Dadou Janba tounen ankò. Anben touye nou bezwen touye malere a. Pwopoze fifa moun sa yo pito bann visye. 6 moun sa yo m di a. Si Doktè Janvier pa Ayiti, si Giston pa vle, rete 4. Rete 4. Fè fòmasyon pou abit yo. Fè fòmasyon pou abit yo. Fè ranch lan nòmal. Pa gen bagay ti zanmi nèg ap pede antre nan ranch lan tout lasent jounen vin manje. Gen dirijan m konnen, nèg yo gen chanm yo nan ranch Kwadèboukè wi. On sant foutbòl wi kote, syee woo. On sant foutbòl wi, nèg yo gen chanm yo wi. Nan ranch Kwadèboukè ap antre ak fanm wi. Tout lasent jounen wi men. Tout lasent jounen wi. Se konsa ou wè yo di w yo bezwen Dadou a wi. Libète. Yo antre nan ranch lan tout lasent jounen. Avèk fanm wi. Yo gen chanm yo nòmal anndan wi men. Fòk pwopozisyon sa yo fèt, nou pa ka rete. Nou chanpyona nasyonal la, nou swaf chanpyona nasyonal la. Nou bezwen chanpyona nasyonal la jwe. Of course, mwen m ta renmen chita m ap gad chanpyona nasyonal mwen. M ap gad ti Real du Cap mwen, m ap gad Fica k ap bouyi m boul, Baltimore, Violette. Pase nèg Okap yo te gentan banm plezi anpil nèg kap eksplike match yo. Nèg kap di Fica pran gòl, Baltimore pran gòl. M renmen nèg sa yo. M ta renmen map viv bagay sa yo pandan m pap jwe chanpyona nasyonal la ankò. Men avèk moun akayik sa yo la foutbòl la pap bèl ankò. M di nou sa wi. Madam Eliz Oba se moun ki pran gwo fòmasyon k al a Barcelone. Moun ki depanse dè milye de dola ameriken, ki pa kè pou l achte tikè 4, 5 mil dola ameriken, pou l al pran gwo, gwo, gwo fòmasyon pou l gon ide de sa k vle di envestisman nan foutbòl. Pou n envesti nan foutbòl. Ok ou banm non an pitit gason masena pa yon nèg visye konsa masena sa li toujou a vès gran gwo sipèlatif nèg sa yo foutbòl la paka jwe a nèg sa yo ankò nou bezwen yon lòt fòma nou bezwen yon lòt fòma chanpyona nasyonal nou bezwen de moun ki gen ide pwofesyonèl. De moun ki pa gen pwoblèm 100 mil dola ameriken, se pa lè fifa bay ti kòb la pou ede chanpyona yo gentan koupe l depi anlè, e pa moun sa yo nou bezwen. Nou bezwen moun si fifa bay 100 mil, yo menm yo konekte 20 mil, 20 mil, sa gentan fè 180 mil dola pou yo envesti nan chanpyona nasyonal la. Ok? Pou nou envesti nan chanpyona nasyonal. Pou nou envesti nan jwè. Afè lè nèg ap pati pa gen tikè, nèg rive pa ka gen otèl, pa ka gen anyen, fò foutbòl la chanje. Chak ane fò n gen de twa ekip nan Konkakaf ap reprezante nou. Fò n gen nèg k ap sot Jamayik, Trinidad, Sendomeng, Kiraso, Sent Kits, pou n site sa yo nan Karayib la la vin jwe Ayiti. E pa yon grenn non, 4, 5 vin jwe Ayiti nòmal, vin met nivo nan chanpyona nasyonal nou an. Nou kwense chanpyona nasyonal la, nou kwense l tèlman pa gen kòb nan chanpyona. Nou fini ak tout jwè yo nèt. Menm nan seleksyon, dirijan yo fini a moun. Fin jwe, ou bezwen pèdi yèm ou, yo di w FIFA poko voye kòb. Chanpyona ka ret konsa? Chanpyona ka ret konsa, toutan se FIFA? Fin jwe Trinidad pou pa pito banm pèdi yèm mwen, Konkakaf poko voye kòb. Chanpyona ka jwe ak grangou sa yo? Chanpyona nasyonal la ka jwe ak grangou tout la sent jounen nap tann fifa nap tann fifa nap tann konkakaf toutan nap lonje men nou nou pa gon resous toutan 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 nap kraze yon chanpyona men toutan toutan nap antre nan rannch kwadèboukè vin achte lisans kredi vin achte 15 lisans kredi na bay na bay kòb la lè gon dèbi N a bay kòb la lè gon bon resèt. Chanpyona nasyonal la pa ka fèt konsa ti mesye. Ok, men misye pale de sponsor. Valè, valè, ban m di w, ou genlè panse sponsor, sponsor yo, on sponsor se ba w 100 000 dola. Sponsor pa ba w, pa ka ba w 100 000 dola. On sponsor ka abiye w sèlman wi menn. On sponsor ka ba w dlo sèlman pandan tout sezon an wi, pa gen pwoblèm dlo non menn. Yo, m ap jwe avèk Cruz Azul. M gade anpil pou m wè non jwè a wi. Ou konn sa k fè sa? Tèlman gen sponsor nan mayo a wi. Sponsor sa yo e pa tout ki bay lajan non baz. Gen sponsor, se dlo l bay pandan tout sezon an, ekip sa pa ka gen pwoblèm dlo menm. Gen sponsor se transpòtasyon pandan tout sezon an. Transpòtasyon pandan tout sezon an, ekip sa lè l pral jwe, lè l ap deplase, tout bagay sa yo nèt. Ou genlè panse pa gen gwo konpayi nan peyi a ki ta renmen envesti nan spò. Sa misye ap di la mesye, bon bagay la pa bon pou nèg la pral pote non konpayi la nan chanpyona a. Chanpyona a pa vann kenn kote, l pa televize, l pa anyen. Kòman chè kòman nèg la pral vin bay konpayi l nan yon bagay konsa. Pa gen bagay konsa monchè. Lè Valencia ap jwe Concacaf la. Digicel leve Valencia nèt wi baz. E pa lajan non l te bay. Se abiye l abiye nou wi. Lè n ap jwe nan stad la l abiye teren an wi. Fè teren an bèl wi. Ou panse Jamayik lè w rive ou wè teren yo abiye. E pa lajan nèg yo bay menn. On sponsor m ka ba w on sachè dlo se sponsor m ba ou wi. M gen dwa pa ka ba w kòb. M gen dwa pa ka ba w kòb monchè. Yeah men, fò n pwopoze men, fò n pwopoze. Si nou pa pwopoze, nou rete konsa nou ap di nou bezwen chanpyona nasyonal la jwe, nou bezwen chanpyona nasyonal la jwe. Of course, fò chanpyona nasyonal la jwe. Fò nèg yo manje, fò nèg yo bwè, fò nèg yo abiye. Men si chanpyona nasyonal la ap gen chans pou rejwe, li pa ka rejwe avèk moun sa yo nan menm fòma ankò. Jan m t ap jwe l la. Jan Game Boy t ap jwe l, jan lòt nèg t ap jwe l nan chanpyona a. Nou pral jwe fò nou kanpe monwi pou n ap manje. Nenpòt moun ka frape nou. N ap travèse lari a yon machin ka kraze nou. Jan Tiga t ap sot antrene machin frape l. Gade kòman antrenè a mouri Akayè. Antrenè, antrenè, antrenè e, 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 anm, ki te mouri nan machin nan. Gade kòman yon antrenè foutbòl mouri nan yon peyi. Yon nèg ki te ka aktyèlman la ap fòme jèn foutbolè. Nèg ki fòme pakèt jèn foutbolè deja. Gade kòman nèg la mouri. Ou panse si chanpyona a te gen yon estrikti men nèg la pa t ap gen machin ni. Nèg la pa t ap, of course nèg la ka mouri nenpòt ki jan. Men nèg la pa t ap mouri nan kondisyon sa a. Li pa t ap mouri nan kondisyon sa a. Fòk kondisyon yo chanje menn. Foutbolè pa ka jwe nan kondisyon sa yo ankò menn. Afè ap manje nan lari, afè lè ekip foutbòl la pase pou moun nan zòn nan pa kanpe gade, oh sa e fika k ap pase la a wi. Sa e tanpèt k ap pase la a wi. Sa e lèg nwa k la a wi. Fòk gen tout bagay sa yo menn, fò bagay sa yo planifye. Chanpyona nasyonal la pa ka ouvè lòt dimanch non menn. Chanpyona nasyonal la ka pran 1 an wi, nèg yo ap fè fòma chanpyona a wi. Nèg yo ka fè 1 an ap chache fòmil pou yo fè chanpyona a wi. Pa gen pwoblèm non, se yon fòmil y ap chache pou chanpyona a fèt byen. Men chanpyona pa ka parèt e e e e e. A lekòl la bay dirijan te travay pou m konn jwe pou dirijan pòv. Denis a lekòl la te avèk dirijan travay pou mwen pou m travay pou sa m ye jodi a. M konn jwe pou m konn jwe pou grangou. E nan 3 ekip m pase nan chanpyona nasyonal la m pa m pa touche kòb mwen non. Ou fou? Avèk dirijan m konn jwe pou grangou. Machin mwen ak t ap met gaz ladan l. Lè m byen fè sèvis sa k t ap fè l mwen. E genlè fou li. Ou konn misye genlè panse m konn chita nenpòt kote Ayiti. Genlè fou mesye. Ah panse tande papa avèk dirijan krache sou dirijan w lan. M konn jwe pou pòv. Genlè fou mesye. Panse tande papa. Avèk bagay e krache sou dirijan w. Y ap di w foutbòl pa fèt avèk moun pòv ou nan krache sou dirijan. M janm pa touche mwen menm. Ou pa wè kote m jwe? Kote m konnen dirijan respekte m fò l peye m. M jwe pou Fòd Jan Batis, m jwe pou Giston Jan Lwi, m jwe pou Renal Zirèk. M te fè yon 4, 5 match m ap jwe pou Kavali, m gentan touche premye tou avan premye tou a fini. Ou fou? Ou konn wè m lòt kote? Y ap pale bagay pa krache sou dirijan. Dal vòlè pa menm gen yon goud nan bouda yo menm. Lè yo pa menm gon goud ap fè w ap fè w jwe tout lasent jounen pou yo. E yo pap peye jwè yo. Kounye a misye ap vin pale bagay e e e pa krache sou dirijan. Ou konn dirijan yo ke nou? Se gèlè fou men. Fò fòma chanpyona nasyonal la refèt. Nèg yo pa ka ap jwe konsa. Ou dal nèg la yo gentan pase deja yo pa vle pale. Mwen map pale. Fò fòma fèt. Fò n pwopoze moun. Toutan e pa ka moun pa nou pou ap dirije, pou n ap rele fè sa mwen. Fòk gen lòt moun, gen lòt moun, gen lòt moun konpetan nan peyi a. Nou konnen yo. Nou konnen moun konpetan yo. Madam Eliz, moun konpetant. Fanm konpetant ki ka fè chanpyona nasyonal la, ki ka prezidan, moun ki gen pantalon. Fòd Jan Batis, Fich, Renald Durèk, e moun sa yo ki ka fè foutbòl. Moun ki pa gen pwoblèm 100 goud. Moun ki pa gen pwoblèm 100 goud. Se moun la, se chèk y ap ba ou pou al touche kòb ou. Lè pewòl la rive yo pa fache avè w. Yo peye w, yo konnen se travay w ap travay, fòk ou manje. Fòk ou nouri fanmi w. Se moun sa yo pou n pwopoze nan chanpyona a. Pa vin tann ta Dadou, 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 Dadou pase deja, Dadou ale deja. Dadou nan pwoblèm li deja. Dadou nan pwoblèm li deja. Dadou pa ka fè absoliman anyen pou peyi a la. Dadou pa ka fè anyen. Se pwopoze kisa k ap bon pou chanpyona nasyonal la kòm fòmil lè l ap rekòmanse. An nou bezwen pou chanpyona nasyonal la rekòmanse ak ti jèn sa yo an Ayiti a la? Sa ti jèn sa yo pral manje? Nèg yo pral mache fè nèg la bon. Nou menm ki te gen non nan chanpyona a pou dirijan peye nou sanba mizè. Hein? Ki dire pou yon ti jèn jwè k pa menm nan seleksyon, k pa menm gen non. Se 10 goud y ap ba li avèk yon plat manje monri. Bon lè yo pèdi sot Okap menm, lè yo pase monri, dirijan pa menm kanpe machin nan pou yo achte yon manje non. Fòk nou pwopoze bon fòmil pou chanpyona a, pou chanpyona a demare. Si peyi a ba nèg yo chans, si gen sekirite pou peyi a fonksyone, fòk gen bon fòmil. Fò nèg yo, fò nèg, fò nèg, fò nèg yo gen lojman. Si nèg yo ap ret nan lokal ekip menm jan a Violette, mwen m te nan chanm mwen. Jwè pa anmègde m lè m ap dòmi. M te nan Don Bosco, Don Bosco ban m chanm pèsonèl mwen. M nan Valencia, Valencia ban m kòb pou m peye chanm pèsonèl mwen si m pa vle ret nan lokal la. Se sa yo pou n pwopoze. Fòmil chanpyona nasyonal la pa bon. Afè nèg la al jwe Okap, nèg la fin jwe Okap. Nèg la fin jwe Okap. 2 zè di maten l nan mòn Pilbo ap desann yon mòn. Pandansetan dirijan yo pa vle peye otèl pou nèg yo dòmi demen maten pou yo ale. Nou sot jwe Senmak nan Vyolèt, gon moun ki rele yo di e Williamson cho. Prezidan rele l di Coach Rony pase nan yon otèl fè nèg yo dòmi. Tout nèg chanm nòmal, friz nòmal. Alò w panse lòt dirijan, lòt dirijan prèl poul sa yo k ap viv sou pewòl e baryè, ou panse nèg sa yo pa t ap pase Williamson? Yo mèt pran bal ki te mele yo. Fòk sistèm sa chanje. Afè lè nèg yo pral jwe Okap. Gen nèg, lè Baltimore Tempête pral jwe Okap. Nèg yo se menm jwe a yo lage. Nèg yo moute kalite mòn sa, y al jwe, fin jwe, kouri met ekipman sou yo pou fè nwa pa bare yo, glise desann ankò. E si yon bagay rive yo, yo pa mouri nèt? Fanmi yo pa asire, pitit yo pa asire ankenn kote. Nèg yo mouri, yo mouri nèt. Epi nou bezwen pou chanpyona nasyonal la vin jwe avèk moun akayik sa yo ankò. E madam Oba ki depanse pil lajan l, k al a Barcelone, lòt kote, k al met konesans nan tèt li pou l konn sa yo vle di foutbòl. Li pa ka, li pa ka nan federasyon an. Li pa ka nan komite nòmalizasyon an la pou l di nèg yo men kijan pou yo fè bagay yo. Se nèg sa yo sèlman ki pou ap fè foutbòl. Kalo nan fè foutbòl nasyonal toujou. Kalo Marcelin pandan se tan nèg la te nan ekip Dadou. E menm chanpyona k pral jwe. Se menm chanpyona nasyonal la k pral jwe. Jwè grangou yo wi. Nou pral jwe nèg a grangou wi menn. Nèg la pral jwe soulye chire wi menn. E menm chanpyona sa k pral jwe la wi. San valè, san anyen wi. Lè ekip pral jwe kèt y ap fè pou nèg yo ale pou yo lwe machin. E chanpyona nasyonal sa menn. Pa gen bagay konsa monchè. Oh. Mwen menm chans pou mwen m beni menn, m di Bondye m gen nan ekip m pa jwe, men gen de nèg ki konn ap di m de seri de bagay y ap pase menn. Sa e tris yo ye menn. Sa e tris wi menn. Kounya pou nèg yo tounen al jwe nan chanpyona la ankò. Dayè majorite nèg ki gen non nan chanpyona yo, majorite nèg ki gen non yo, kèk grenn nèg nan chanpyona nasyonal la ki rete ki gen ki gen non. Nèg yo poko ka gen chans vini. Majorite nèg ki gen non yo ret bò isi a. Nèg ki gen non bò isi anba mizè dirijan te konn ap peye yo. E gwo ponyèt nèg yo ap fè. M ap tire w, depi w pa peye m m ap tire w. E ti jèn yo, y ap ka touche? An ti jèn anba yo ap ka touche? Y ap ka manje? Pa bagay konsa monchè. Pwopoze moun ki ka fè foutbòl. Foutbòl pa fèt konsa. Ou pa ale aletranje, ou pa wè malere m ye, m pa ka fè foutbòl e paryaj pa m m ap jwe. Aletranje malere se chita devan televizyon, gade foutbòl, jwe paryaj. Nan gran peyi se bilyonè, milyonè, milyadè ki envesti nan foutbòl. Si foutbòl nasyonal nou an pa ka jwe, fè l fon kanpe lè gen moun ki ka pwopoze bon fòmil pou foutbòl la avanse, pou yo chita avèk leta, otorite ki konn bay kredi nan gwo bank yo, pou finansye ekip foutbòl yo, pou ekip yo gen dwa kredi, ok, pou ekip yo vin avèk evidans ke yo ka responsab 25 moun, 30 moun k ap travay nan enstitisyon. Se lè sa ap gen foutbòl. Pa gen bagay konsa. Nèg sa yo manje deja. Dirijan sa yo manje deja. Nèg sa yo manje deja. Pa gen bagay konsa ap vin tounen la, vin fè makak, vin fede fè nèg al mache jwe tout lasent jounen. Ou gen dwa rive la, lè w gade wè, ba sa wouj, lòt la jòn. O abit kite l jwe nou pase nou sot lwen. Pa gen bagay konsa monchè. Pa gen sa. Pa gen sa monchè. Fòk nou leve kanpe ansyen foutbolè yo pou nou pwopoze moun pa nou tou fòs nou konte. Foutbolè ki gen non yo, nèg ki pase nan seleksyon lontan, lontan, lontan yo. E nèg ki rete aletranje yo. M pa bezwen site non nou, nou konnen nou gen nan nou k anba live la. Pale, fè yon live, l ap rive menm jan w wè pa m nan rive a. M fè premye a, fè dezyèm nan. Epi n ap fè l ansanm. N ap fè l ansanm pou foutbòl la avanse. Nèg yo soufri twòp. Nou menm nou gen chans la, nou ka manje. Nou gen asirans sante. Nou gon ti kòb kap vini chak vandredi menm lè 80 pousan e pou bil men nou gon 100 dola sere kanmenm. Nou gen chans nou la. Nou gon 100 dola sere kanmenm. Men nèg ki anba yo, yo pap manje. Nèg ki anba yo pap manje. An pou foutbòl nasyonal la al rejwe avèk avèk menm nèg sa yo ankò. Pou foutbòl nasyonal la al jwe avèk menm vòlè sa yo ankò. Menm nan seleksyon nasyonal, men Hiltergens la. Hiltergens Saint Victor la, anba live la. Seleksyon nasyonal nou nan nou nan ranch kwadèboukè nou fèmen sou Blake Cantero pou nou soupe se switi a pen a manba. Seleksyon nasyonal senyò. An pou a menm nèg sa yo ankò pou chanpyona nasyonal la jwe? Kòman l pral fè jwe? Nou pral antrene, sa 2, nou pral antrene a 4 è nan stad la, sa 2 zè edmi yo kouri voye achte fab deyò a, pou yo lave ekipman an, gentan seche ekipman an pran ti solèy, pou nou met sou nou pou nou al antrene. Seleksyon nasyonal senyò, a moun sa yo la nou pral jwe. M ap tou voye konsèy sa m wè gen yon seri de antrenè ki cho. Pandan seleksyon an gen pwoblèm la. Nou cho n ap poste CV tout lasent jounen, nou bezwen antrene seleksyon nasyonal. Menm si nou te Guardiola nou pa ka fè anyen pou seleksyon nasyonal. Pwoblèm nan se anlè a li ankadreman, bòd la pa bon. Si n ale n ap echwe. Si n ale n ap echwe. Fòk nou fèl, ansyen jwè yo fòk nou pale. Mwen m pa renmen pale nan afè moun, se swiv m toujou renmen swiv paske mwen menm m nan liy mwen, m ap viv ti lavi m byen senp. Men mesye, ya mesye, a mesye, an chanpyona nasyonal pa nou an wi, mizè m te konn ap pase a wi mesye. Afè bagay nou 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 nan nou nou nan anba a. Antrenè ap fè antrenè ap fè nou antrenè ap lage nou e e m sonje gon antrenè m pa bezwen site non l. Misye ap fè pre sezon Don Bosco. Misye al lage nou bò tèren Rony Colin an epi l pran machin nan l al sou tèt mòn kabrit l ap fè n kouri nan tè di a. Pou chanpyona a rejwe a moun sa yo ankò? Ap gaspiye foutbolè? Hein? pa fè sans. Fò foutbòl la chanje. Fanatik ki anba live la, nou ta renmen gad bèl foutbòl, nou ta renmen gad ekip ki pwòp. Mwen m lontan lè m Lagonav papa, m timoun. Don Bosco vin jwe Lagonav, 2007. 2007, Roulado de Lagonav ap desann devan m. Yo, m wè Brini. Se yon jezi m wè devan m wi, Brini. Don Bosco vin jwe avèk Roulado de Lagonav an 2007 nan lise a. Tout nèg Don Bosco byen fre. M di kilè m ap viv bagay sa yo Jezi. Kilè m ap viv wi. Alò chanpyona nasyonal nou an pa ka konsa. An se a menm nèg sa yo la pou n al rejwe avèk menm gang sa yo la. K ap fè nou al jwe pandan se tan. Nou fè 15 an karyè foutbòl. Nou pa gon kat bank. Yo, nou fè 15 ap jwe chanpyona nasyonal. Nou pa gen 50 mil goud, 50 mil goud ayisyen. 50 mil goud ayisyen nou pa posede non men. Nèg ki te gen chans manyen yon ti kòb, se nèg ki gen chans fè seleksyon nasyonal wi men lè yo bon 500 dola, yo bon 1000 dola. Bon m sonje m nan seleksyon, e Oksena k fè yo ban m tout pèdiyèm mwen an wi. Lè m aprann yo bay tout nèg 500 dola, m al kot Oksena. M di Oksena e 250 wi, e Julio Cadet ban mwen. Oksena al kot misye, Oksena fè misye ban m rès kòb mwen. Atò menm moun sa yo la pou al fè lòt ti jèn yo al jwe konsa la. Pandan nou la nou menm, vwa nou fò, nou ka pale. Se pa di yo di sa nou di a fòk li fèt non, men nou ka pwopoze yon bagay, y ap analize l, si l bon y ap kenbe l. Pwopoze sa nou renmen yo, pwopoze moun nou vle fè chanpyona pou nou menm. M byen di si peyi a bay chans, si gen sekirite menm. Of course si pa gen sekirite peyi a, peyi a pa ka fonksyone, foutbòl pa ka jwe, machin pa ka pase, pa gen vip nan peyi a. Men mesye, alò si nèg yo ta bay peyi a yon chans, ta gon ti, tout bagay amelyore. Alò pou ti jèn nou kite anba yo, al jwe nan kondisyon sa. Al jwe nan kondisyon sa. Pa gen teren, teren pa bon, nèg yo pa gen manje, nèg yo pap touche. Hein, nèg yo pa gon salè stab, nèg yo pa ka fè yon bidjè sou yon sezon pou di ok, map depanse tèl kòb, map save 30 mil goud pandan sezon sa. Se chanpyona pa ka fèt konsa mesye. Mwen m te fè live sa pou m pale de bagay nèg yo ap mande pou pwopoze Dadou a. Dadou pa ka fè anyen. Dadou pa ka fè anyen. Pwoblèm nan se nou menm. Nou pa gen anyen n ka pwopoze kòm dirijan foutbòl. Ni n ka pote, ni chanjman n ka pote nan chanpyona nasyonal la. Anyen. Anyen. M wè kot cheri, kot cheri. Vire tounen tout bagay seleksyon nasyonal, kot cheri. Pandan m al jwe Sendomeng, dènye faz eliminatwa koup di mond. Nou kalifye pou dènye faz eliminatwa koup di mond. M pa konn si nou raple nou de seleksyon sa. Yo te di nou gen kolera. Visye ba nou 25 dola nou chak. Yo di si nou pale sa, fifa ap sanksyone yo. Yo pa bay minè kòb. Bann kriminèl. Avè nou foutbòl pral jwe? Avè nou? Seleksyon nasyonal senior fèmen nan ranch kwadèboukè, nèg ap dòmi sou yon matla, pa gen dra. Nan ranch lan konsa. Hein? Pa gen kouran, pa gen anyen. Chanpyona pap fèt avè nou ankò. Mèsi pou sa nou te fè yo. Nou gentan manje yon pakèt foutbolè. Nou manje yon pakèt foutbolè deja. Ti rès mak rete an Ayiti yo la. Nèg mwen y ap fòme. Pral gen anpil ti foutbolè Ayiti. Nèg Petyonvil yo ap fòme yon pakèt ti foutbolè. Nèg Petyonvil yo. San konte nèg ki nan geto, Dèlma, Solino. Mwen nèg sa yo ap fè anpil efò, fè ti lekòl foutbòl. Sa vle di wè, la relèv la asire. E jèn sa yo, sa nou kite pou yo. A menm nèg sa yo, a menm nèg sa yo, foutbòl, timoun yo pral vin jwe. A menm nèg Senmak ap fè lekòl foutbòl. Tout kote ap fè lekòl foutbòl. E lè timoun sa yo grandi. Akayè ap fè lekòl foutbòl. E lè timoun sa yo ap grandi. Avèk kriminèl sa yo, timoun sa yo pral jwe. An, men chanpyona nasyonal la pap janm chanje menm. Fò nèg yo fè chanpyona nasyonal la avèk yon fòmil ki nòmal e fòk nèg yo pwopoze ke Ayiti gon seleksyon nasyonal B. M ap kite sijè sa la aswè a la. Fòk seleksyon nasyonal la genyen yon seleksyon B Ayiti. L ap itil seleksyon nasyonal la. Fòk gen yon seleksyon Ayiti B. Si gon nèg ki gon pwoblèm nan seleksyon A a, nèg yo pap bezwen ap chache nèg k ap travay tout kote, k ap jwe sizyèm divizyon, ki pou ap vin bare plas. Y ap pran moun nan ekip B a, nòmalman, nou konprann, pou ranplase nèg sa valableman. Fò nèg yo gon seleksyon mwen de 23 zan ki Ayiti la menm, k ap antrene at least 3 fwa pa semèn ansanm. Fò nèg yo gon paspò, fò tout nèg sa yo gen paspò valid. Fò federasyon fè paspò pou nèg sa yo nòmal. Nenpòt ti pwoblèm seleksyon A genyen, boum, rantre nèg sa yo. Pa bagay mize sou seleksyon nasyonal, nèg ap, imajine w, nèg ap vin jwe Sendomeng, nèg ap pran 7 kous avyon. Nèg ap vin jwe Sendomeng pou Ayiti, kote nèg ap soti Zimbabwe kote l ap jwe a, li pran 5 kous avyon, 5 stop. Ou panse se nèg sa pral vin ka jwe la pou ou? Pandansetan n te ka pran yon grenn jwè la Ayiti, mete l nan yon ti avyon la, lage l Sendomeng, li fè match li. Li fè match li. E sa w tande a nou la, n ap mache, n ap mache chache jwè tout kote nèt, fòk gon seleksyon nasyonal B, fò n pwopoze sa yo tou. Mwen m toujou ap pale a zanmi m di fòk Ayiti gon seleksyon nasyonal B. Si nou gon seleksyon nasyonal B, seleksyon nasyonal A a ap miyò. Yeah, nèg yo ap jwe Zimbabwe. Gen nèg la papa k ap jwe lòt kote. Pou tankou pou di a ok l ap jwe pwofesyonèl wi, nèg yo pa gon goud non. Nèg ap jwe yon kote Zimbabwe, kote moun ap manje tout vye bèt, nèg yo pa gen yon goud non. Yo pa peye nèg yo gwo bagay non papa, yon flè monnen. 2000, 3000 dola wi yo lage nan men nèg yo chak mwa papa. Nèg pa itil seleksyon anyen non papa. Nèg yo ap jwe tout kote nèt wi. Depi w tande pwofesyonèl, depi yo met nèg yo chita sou yon fèy papye, yo ba nèg yo 2, 3000 dola ameriken la a, yo di e pwofesyonèl y ap jwe la a, yo pa gen anyen nan men yo non zanmi. Ou fou? Vin bay seleksyon an pwoblèm wi. Nou pa bezwen moun sa yo papa. Fòk seleksyon nasyonal la gen yon seleksyon B Ayiti. Chenèl, m pa nan, m pa nan, m pa nan bagay jounalis, m pa nan, m pa nan al pale nan radyo. Ay, teknoloji avanse, m ka fè afè m pa m. Konprann, m respekte w anpil wi but teknoloji a, m pa m pa pral benyen nèg ap poze m kesyon, bagay sa, e mwen k pran responsablite m, mwen k ap pale pou kont mwen. Konprann, mwen k ap pale pou kont mwen. E sa k fè m pa fè klan, m pa fè kolòn, konprann sa m di w, mwen k ap pale pou kont mwen. Konprann? So, jan w wè m di an menn, mesye, mesye dam, nou pataje live la anpil, nou kòmante anpil, nou ba anpil love, so m pale anpil bon bagay, m panse ke n ap kapte sa m di yo, gen de, ou konprann sa m di w, m fè kèk ti blag, ou konprann, paske m se yon nèg ki pran ti plezi m tou, but, jan w wè m di an menn, chanpyona nasyonal la, l ap kòmanse si peyi a gon chans, gon stabilite politik. Men, e pa kriminèl sa yo, timoun sa yo pral jwe papa Ayiti la. Ok? Visye w wè k fè petisyon yo ekri fifa yo di fò Dadou tounen an, y ap fè chanpyona pa yo pou kont yo, Dadou ap prezidan. Ok? Fè chanpyona pa nou, a dirijan pa nou, Dadou prezidan nou, l ap ba nou balon, li ka ba nou rannch nan menm pou n dòmi, men chanpyona nasyonal pwofesyonèl ayisyen an, nou pa ladan l ankò. Nou pa dirijan ankò. Humm. Humm bon nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou monchè. Gen moun la ki pral vin jwe foutbòl avè nou. Mwen m ta Ayiti m tap vin jwe avè nou. Ou fou? E kwè mezi biznis nou genyen m tap antre ladann pou nou peye m. Ou fou? Non, nasyonal la pap jwe avè nou monchè. Anyen bagay konsa. Ba lòt dirijan yo chans. Menm nou menm rele madam Eliz nan telefòn. Madam Oba, Nou konnen ou renmen Ayiti, nou menm tou nou renmen Ayiti, nou rive nan yon pant nou pa kapab, vin ede nou. Nou ba w plas la. Ok? Fich Mèni. Renald Zirèk, tanpri, ede nou. Se moun sa yo ki gen kòb. Se moun sa yo ki gen kòb, moun sa yo gen ide. Non sèlman moun sa yo gen ide biznis. Ok, moun sa yo gen ide gwo biznis, moun sa yo posede dè, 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 dè milye de dola. Yo pa bezwen ti pay monnen fifa ap vin bay kòm èd la. Ok, se sa yo nou bezwen nan chanpyona nasyonal la. Paske timoun ki ret Ayiti yo, jenerasyon sa ki ret Ayiti yo la, timoun ventèn yo, 15 20 tan yo, p ap jwe avè nou. Nou p ap vin manje rès sa yo ki ret Ayiti la menm. Timoun nèg yo ap fòme nan FC Chana. Nan kòman yon ti ekip ki rele La Roule FC e coach Dawns. Èske se chanpyon? Ekip nèg yo ap fòme Leyogàn, Solino, lòt kote yo, timoun sa yo, timoun Akayè yo. Non. Non. Timoun sa yo pap jwe avè nou. Chanpyona nasyonal la pap jwe avè nou, bann vagabon. Pa gen anyen n ka pwopoze. Menm pou fanmi nou n pa ka pwopoze anyen, m pa menm bezwen di nou pou moun deyò. Pa gen piyay ankò, apa vwayaje nan American Express, ou pa konn, ou gen American Express ou nan bouda w, ou ap vwayaje nan JetBlue, ou ap ba, non. Pa gen bagay konsa. Nan gwo otèl, five star w ap dòmi, ou pa konn, ou pa konn konbyen kòb breakfast koute. Pèdiyèm ou nan men w. Dadou ap fè n vwayaje tankou sourit. Èske se chanpyon? Noël Sylvestre. Nou pa konn, nou pa konn, nou pa konn le 1, nou pa konn le 2. Tèlman Dadou ap fè nou byen viv san nou pa travay pou sa. Epi nou toujou fyè. Pandan nou pa travay, vès nou make FHF. Vè, vè, gade vès nou toujou gon bagay la k make FHF, tankou se yon bagay nou ye nan peyi a, tankou nou itil peyi a. Lè w wè y ap vwayaje a seleksyon an, nan delegasyon, wa fyè pa w. Wa si w konnen lòt moun etranje toujou wè yo a vès, lè etranje wè yo nan èpòt. Etranje toujou pran yo pou bagay wi. Etranje yo toujou pran yo pou bagay wi. On vès la, epi l gon ti on ti plak Ayiti la l make FHF. Tankou se gwo moun yo ye nan peyi a, manti. Kriminèl nèg k ap souse san moun sansi nèg sa yo ye. Gwo bagay nan otèl. Men gwosè telefòn, depi yo rive nan otèl la, premye moun ki pap mande wifi e yo menm. Premye moun ki pap mande wifi e yo menm. Foutbolè pa ka alèz. Gade byen pou n wè si dirijan foutbòl yo pa gen ekipman seleksyon nasyonal la plis kon jwè k jwe nan seleksyon. Tout la sent jounen y abiye an seleksyon. Chòt, mayo, lè yo nan zòn yo. Tankou se yon gwo bagay yo ye, gwo potanta. Pandansetan yo fin gaspiye foutbòl nou an men. Yo pa gen yon goud nan men yo menn. Men federasyon yo ban yo fasilite pou vwayaje. Èske nou konprann sa m di w la? Gen youn ki rele Chachou tèt kale. Lè sa rive nan yon èpòt. Lè sa rive nan yon èpòt, li rive nan yon gwo otèl, l ap pale anglè. Manadjè otèl la pran n pou Jezi wi. Pandansetan se gade se souse y ap souse nou wi menn. Yo souse y ap souse. Lè w wè nèg sa yo rive nan èpòt. On lè papa misye bo Kevin Lafrance devan m wi. Misye bo Kevin Lafrance. Pandansetan nou nan otèl la nou dòmi ansanm wi. Nou dòmi ansanm nan otèl la wi. Misye vini n ap pran breakfast. Mwen menm Jonel, Valendy chita sou yon tab. Misye pa ba nou lamen, misye pa di nou bonjou non. Misye al bo Kevin Lafrance nan tèt. Misye al bo Kevin Lafrance nan tèt. Se 2 nèg ki pa pran jwè k soti nan chanpyona nasyonal la pou anyen. Pou anyen yo pa pran nou. Yo minimize nou tout kote nèt. Menm lè yo resi rele w nan seleksyon yo pa ba w menm valè a. Lè yo resi gon tou yo foure w wi, yo pa ba w menm pèdiyèm a nèg ki sot lòt bò yo. E yo pa ba w menm ekipman tou non, yo toujou ba w vye bagay ekstra laj. Epi pwofesyonèl yo avèk ti small sou yo. Byen nòmal. Ou ka ap antrene avèk seleksyon w la, ou pa ka jwenn yon ti foto pou poste oubyen pou voye ba yon fanmi w pou di w ap antrene a seleksyon. Pwofesyonèl yo vire tounen se klap. Nèg Senmak la, Benji, se klap. Vire tounen, hey, klap. San pa wè, klap. Vire tounen, klap, foto. Sa w konnen pou laptop. Dirijan sa yo foutbòl la pap tounen avè nou ankò. Non, pa bagay konsa. Pa bagay konsa. Timoun pral ale, mwen nou pataje live la anpil. Genlè m ap fè live pi souvan. Jiskaske nèg yo di yo bay vag, yo pwopoze moun nou bezwen yo. Nèg sa yo pap vin jwe avè nou nan chanpyona nasyonal la. Pa gen bagay konsa. Nèg sa yo pral fon lòt bagay. Kòman misye rele menm? Nèg sa yo pral fon lòt bagay men pa chanpyona nasyonal pa nou an, sa nou bezwen an. N ap pwopoze moun pa nou. Kounye a n ap fè bagay la politik. N ap pwopoze moun pa nou. N ap pwopoze moun pa nou. Fò jwè yo di yo pa bezwen nèg sa yo kòm dirijan. N ap pwopoze moun pa nou. Nou gen madam Elizoba k depanse gwo kòb k al a Barcelone, k al aprann foutbòl. Nou gen moun ki gen kòb ki ka envesti nan foutbòl la, ba moun sa yo plas. Pa gen bagay n ap vin di moun milat. E milat ki ka fè l, ba milat fè l. En bagay konsa. Gaspiye yon peyi. Nan nèk tande, nou just tande yon ti bagay vin gentan ap vin pwopoze Dadou. Sa nou fè malere sa, nou bezwen prije l toujou? Pss, men bagay konsa papa. Men bagay konsa. Yeah Noël man, sistèm nan fò sistèm nan chanje. 2024, pa ka gen menm fòmil la ankò monchè. 2024 monchè, nou pa ka nan menm fòmil foutbòl la ankò monchè. Menm fòmil chanpyona. Si chanpyona ap redwi a 8 ekip, 8 ekip ki gen evidans, ki ka di ok, m responsab 25, 30 moun ki ka travay nan enstitisyon an, m ap ka peye l, moun sa yo gen bagay medikal yo, tèl bagay, tèl bagay, of course foutbòl la ap kòmanse a 8 ekip. 10 ekip. Men afè bagay ap vin fè 32 ekip, 20 ekip, 15 ekip, pandansetan nèg yo pa posede anyen menn, nèg yo pa posede anyen. Nèg yo pa posede anyen, nèg yo fè 20 tan ap jwe foutbòl. Sa konn fè m mal wi lè m wè nèg yo nan ranch Kwadèboukè menn vin mande Dadou menn. Nèg yo vin mande Dadou kòb kay. Devan m mesye what! M pap site non jwè sa non menn. Yon jwè yo te kidnape Ayiti. M pap site non misye. M pa gen dwa sa. Misye konn ap rele coach Rony devan m. Rele. Konn poukisa? Kòb kay. Lejand wi. Yon lejand vivan wi nèg sa ye. Lejand wi menn. Li ap fè tout tan l ap jwe. Menm lè nèg la gaspiye karyè l nan bagay vagabon. Men mesye, nou pa t ofri nèg la anyen. Pa t gen anyen ki pwopoze pou nèg la. Poukisa n pa t di, poukisa n pa fè yon fòmil chak nèg yo touche, nou retire yon 20 goud nan kòb yo, nou mete yon kote pou nèg sa. Lè nèg sa fin jwe apre 15, 20 tan, nou di oke, men 250 mil goud. Men 250 mil goud nou te save pou ou al fè rès vi w. Ou pa wè Jeff? M pa site non moun non papa, m pa site non moun papa. Pase lè m ap desann Ayiti, e Pòtoprens m ap desann. Yo, misye ap rele coach la wi. Kòb kay wi menn. Se pa gen goud nan men l non. Nèg yo fè vi yo ap tcheke moun wi menn. Nèg la lejand nèg la ye, nèg la pa ka ap tcheke moun tout lasent jounen menn. Nèg la pa ka ap tcheke moun, tcheke moun, tcheke moun mesye, mesye. Mesye, nou dwe foutbolè a, foutbolè a rele nou nan telefòn nou pa pran apèl la. Lekòl timoun nan rive mesye, pou nèg la peye l pa ka peye, kiyès ki papa timoun non jwè lèg nwa? Kiyès ki papa timoun non jwè tanpèt? Kiyès ki papa timoun non jwè Don Bosco? Kiyès ki papa timoun non jwè Fica ASC? Kòman timoun sa pral ret nan lekòl la pou l di papa l son sipèsta? Bon papa l pa ka peye lekòl. Yo, tout bon, bon papa timoun nan pa ka peye lekòl, timoun nan pa ka fyè pou l di men kiyès ki papa l non. Nan lekòl la. Paske y ap voye l tounen pou kanè l pa ka pran. Timoun nan pa ka manje, lè rekreyasyon l pa ka pran yon bagay menn. Si n ap chanje sistèm peyi a, n ap chanje, n ap chanje, n ap chanje e sistèm politik la, fò n chanje sistèm foutbòl la tou. Nèg sa yo pa ka la papa. Nèg sa yo pa ka la ankò. Di nèg sa yo jan w wè piti a konn di a e kolera lage pye w lage pye w pa kapab ankò nou fè foutbòl la twòp abi mesye twòp abi mesye m pral ale menn mesye m pral travay bonè m pral ale menn m pral ale bagay la fè m mal menn bagay la fè m mal. Ase fò timoun yo, timoun kap, yo, timoun yo tèlman, teknoloji a tèlman avanse, tout timoun yo gen telefòn, yo wè sak foutbòl kounya menn. Yo wè sak foutbòl, kòman yo trete, kòman yo trete foutbolè. Yeah Dany men tout sa w di yo verite wi kapitèn. Timoun yo konn kòman pou yo jere foutbolè pwofesyonèl. Kisa nou kite pou timoun sa yo menm? Kisa nou kite pou timoun sa yo mesye? Sa timoun sa yo pral jwenn la? Ki fòmil mesye? Ki ankadreman? San kontra, san anyen, nèg nou just nou just fon pre sezon, 150 timoun vini, nou lote pitit moun yo, nou pran yo, aksidan pa konn anyen, grangou pa konn anyen, jan nou te fèm nan, jan nou te fè Oxena, jan nou te fè Guiliano, jan nou te fè Colin, jan nou te fè Jackson Jean, jan nou te fè Peter Germain, Alain Vibert, Charlerol Junior, pou m site sa yo sèlman. Jan nou te trete nèg sa yo. An e menm fòmil sa yo timoun sa yo pral vin jwenn la pou yo jwe foutbòl toujou? E vre? Chak jou m ap live nan mouda dèyè m, m gen tan. M gen tan. Ou wè la, m lakay mwen, m gentan sot travay. De twazè m gentan fin travay. M gen entènèt. M ap gade. Bon, m ta pito fè yon petisyon tout ansyen jwè seleksyon nasyonal yo nèt. Tout ansyen jwè seleksyon nasyonal yo nèt. M ap kontakte nèg ki gen tèt wi, nèg ki gen rèv menm jan avè m. Menm lè w te patizan Dadou ou pa, w ap siyen sa, n ap voye l ba fifa, n ap pwopoze moun sa yo pou foutbòl nasyonal la. N ap pwopoze moun sa yo pou foutbòl nasyonal la ka rale yon souf. Nou pa di l pral menm jan avèk chanpyona Despay la. Nou pa di li pral menm jan avèk chanpyona de Frans la, men l ap amelyore. At least l ap menm jan a pa Sendomeng nan. L ap menm jan a pa Sendomeng nan. Yon nèg ap touche 1000 dola ameriken nan peyi l. Nèg ap touche 50 000 goud nan peyi l, l ap ka viv, l ap ka manje. Nèg la ap gen aksè pou l gen yon kontra ki defini a lon tèm, 4, 5 an, li ka al yon ti konpayi machin, l achte yon ti machin pou 5000 dola ameriken, 6000 dola ameriken pou l woule, pou l al antrene. Fòk bagay sa chanje. Gon yon antrenè, gon antrenè Don Bosco. M ap fè live demen. Sistèm sa nou pa ka antre ladann tou. A e mechan nou ye. M ap fin di sa m prale. M achte machin mwen. M achte yon machin pou 8000 dola ameriken. Pou m met tèt mwen nan yon nivo amatè pou m al antrene nòmal. Lè m sot antrene pou m pa nan tann kamyonèt pou m pran machin mwen m al nan lokal m al repoze m. Lè m bezwen fè yon ti piwèt pou m fè l. Lè misye wè m ap pede vin antrene sou machin mwen, m antrenè Don Bosco. Antrenè Don Bosco. Ou konnen w. Misye di yon moun konsa, li wè ekip la bay bis pou vin antrene, mwen m pran machin mwen chak jou m ap vin antrene, e file l ap file m pou m vin anreta. Pou l nan pwoblèm avè m. Ou tande yon antrenè? Nèg sa yo sistèm nan pa ka mache avè nou tou. Sistèm nan pa ka mache avè nou tou. Pase nou pa renmen, nou pa renmen fonksyonman moun. Se nou menm sèlman k pou ap fonksyone. Fò, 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 fò n gen pye sou jwè a menm. Menm vesyè nèg sa yo, nèg sa yo pa renmen gen jwè k gen non. Jwè k ka gade yo nan je pou di coach, sa pa fè sans non. Se timoun tout lasent jounen, nèg sa yo, se yo menm ki pou pwopoze men konbyen kòb pou yo bon yon jwè. Pa gen bagay konsa. Sistèm sa pa pral avè nou. Nou p ap monte bato sa. Ou te mèt te pi gwo antrenè. Antrenè sa aktyèlman la map pale de li la, si yo ta di m fon ekip, fon ekip tip pou m ba antrenè, misye kap antrenè ekip pa m nan. Men misye pap moute bato sa. Afè bagay ou gen machin, jwè pa ka gen machin nan, tèt krèk. Tèt krèk. Misye, misye toujou wè m fre lè map vin antrene, misye di yo, mwen toujou fre menn, sak pase bagay sa yo? M di yo, e konsa m ye. Konsa m ye lè map vin antrene, m vin antrene. M pa bezwen vin antrene la a chòt a sandal non, fò m vin nòmal. Ou konprann? Se yon pwofesyonèl mwen ye. M pa gen yon kontra pwofesyonèl, men m se yon pwofesyonèl. M konpòte tèt mwen pwofesyonèl. M achte machin mwen pou m woule. Nan Vyolèt, menm kout bra. Nou konprann timoun? Nèg sa yo p ap moute bato a. Nèg jalou sa yo p ap moute bato a. Gon dirijan Don Bosco. Ford pwopoze ke lap prete nèg kòb pou y achte machin. Pase te gon bagay nèg ap pede vin antrene an reta. Misye di prezidan depi w bay nèg sa yo machin pou ekip la kraze. Depi w bay nèg sa yo machin, depi w bay nèg sa yo machin, Don Bosco kraze. On dirijan an. Dirijan pa, dirijan pa sou anyen non. E pa nèg ki ka bay 2 sachè dlo non. Misye di prezidan depi ou bay jwè Don Bosco yo lajan sa pou yo achte machin, ekip la kraze. Fòd, fòd kanpe sa. Fòd kanpe sa. Sa vle di foutbolè pa ka alèz? Alò nou panse nou pral nan sistèm sa ankò? Lè madam Elise vini, lè lòt moun yo vini pou ap pwopoze bon fòmil pou nou di, pou nou vin di non, nou pa bay bagay konsa papa. Foutbòl la mèt kanpe la. Foutbòl la mèt kanpe la toutotan foutbòl la bagay, nou kanpe, lè gen bon moun, foutbòl la rekòmanse nou menm nou fanatik. Nou fanatik. Al pak Sent Terèz, al chofe ekip ou. Ale pak Sen Viktò, al rele anmwey dèyè Fika. Fanatik Baltimore ye, al rele anmwey dèyè Baltimore. Fanatik Lèg Nò ye, kanpe nan stad la, manje pistach, bwè ragamann, rele dèyè moun ou. Men w pa ka dirijan, ou pa gen yon goud, ou pa ka pwopoze anyen kòm fòmil, ou pa gen anyen sere nan bank, ou pa ka fè anyen, absoliman anyen, ou pa gen kredi kenn kote, ou pa ka dirijan foutbòl. E konsa sijè a ye, sa prensip la ye, sa deba a ye. Chak jou n ap fè l wi. Depi m gen tan n ap fè l wi. Depi n gen tan n ap fè l. Fò n pwopoze. Nou menm nou ka fè petisyon pou n voye ba fifa. Bon nèg yo ka ekri fifa. Pou nou pa konn email fifa. Fifa ap trè kontan reponn nou. Pou yo di nèg sa yo pran brek. Gen moun ki pa vle nou. Poze. Yon ti vagabon. Ti mesye m ale, mesye dam. Anpil respè. Demen si Dye vle m ka live wi. M ka live. Demen si Dye vle m ka live pou nou pale foutbòl. Foutbòl la pa ka jwe a moun sa yo. Anyen bagay konsa. Gen dirijan n ap met sou kote. E pa tout non. Gen jounalis tou. Anyen bagay konsa. Jounalis ou pa la. Ou konprann? Gen antrenè tou ou pa ka nan bato a. Paske ou jalou. Ou jalou lè jwè gen machin, ou jalou lè jwè fre. Ou jalou lè w konn kòb yon jwè ap touche. Ou pa ka la. Ou ta vle ou sèlman pou ap touche an ameriken, anben ou k ap jwe a. Ou ta vle ou sèlman k ap vin antrene sou bèl machin prezidan achte ba ou an kachèt. Ou ta renmen vin antrene sou bèl machin ou pake machin ou menm m ap pran kamyonèt. Non w ap vin sou machin w ap pake pa w la m ap pake pa m nan nan dèyè pa w la. Oubyen m pake devan w pake dèyè m. E pwofesyonèl nou ye, fò n fonksyone. Fòk nou fonksyone. Fòk nou bèl. Ou pa wè nan Violette? Rony desann mòn nan, m desann mòn nan dèyè Rony. M desann mòn nan, Kana desann dèyè m. Kana desann mòn nan, Dany desann dèyè m. Dany desann mòn nan, Roberto Luma desann dèyè m. Roberto Luma desann mòn nan, Saba desann dèyè m. Tout nèg gen machin. Prèske tout nèg gen machin nan Violette. Pa gen jalouzi. Prèske tout nèg desann nan machin ou nan Violette. Antrènman fini, ou benyen, ou pran machin ou, boum, ou ale. Rony pa jalou. Ou konn sa k fè sa? Pase bòs la. Ok? Bòs la. Violette ap fè fèt. Lè gade, lè Violette ap di ap voye biz vin pran nou nan lokal. Li di pa bagay konsa monchè. Tout nèg start machin yo. M pran 2 grenn, Dany pran 2 grenn, Roberto pran 2 grenn, Kana pran 2 grenn, fèt la fèt. Lè dirijan yo gade pil milat yo, lè yo gade yo wè machin k ap antre nan pakin konsa. Kiyès jwè Violette? Yeah, konsa pou chanpyona a ye. Baltimore pral jwe, tout nèg ap pake machin yo. Real du Cap ap vin jwe, tout nèg ap pake machin yo. W ap wè chanpyona a bèl. Fanatik ap respekte w. Fanatik ap respekte w man. Pa gen bagay nèg ap vin kanpe nan bak fritay, ap vin achte fritay, fanatik ap vin ranse avè w, ou te jwe yon match ki pa bon, nèg ap toujou jwenn ou nan yon bak fritay, li kase met nan men w. Li kase met nan men w. Oubyen nèg la se fanatik yon ekip, se yon chofè taksi li ye, ou moute dèyè li tou pwofite ap di w men ki tenten w te fè sou teren an. Non men si w te nan machin ou kote nèg la t ap wè w. Nèg la t ap just wè w sou teren, li ka pale depi l peye 100 goud li, li ka di sa l vle. Men w dèyè volan machin ou, ou ale. Mwen lè m al jwe nan stad Silvyo Katò mwen m tande prezidan mete bis, pa mete bis nan machin mwen m ale. M pa pral jwe Senmak, m pa pral jwe Gonayiv, m pa pral jwe lòt kote sou machin mwen. Menm Pòtoprens ekip m ap jwe nan stad m pran machin mwen m ale. M ap jwe Sent Terèz m pran machin mwen m ale. E konsa l ye. Ou konprann? Konsa l ye. Ti mesye m prale. Ap leve bonè men. Ap travay a 5 è edmi demen men. So demen si Dye vle men. Tout moun ki anba live la branche. Moun ki gentan moute yo. Live la te bèl anpil. So m panse tout moun sa ap la demen si Dye vle men. M kontan m fè live la. Live la rive a 300 konbyen moun. Anpil anpil comment. M ap kite live la sou paj mwen. Yon moun ka toujou reyaji, tag mwen m ap reponn ou. Epi lè m ap fè live la inèdtan avan m ap di men ki lè m ap fè l. Pataje live la ti mesye. Pataje live la toutotan n kapab. Tag tout lòt moun yo, tag madam Eliz, tag fò tag tout moun nèt. Konprann? Tag tout moun nèt. Foutbòl la ap chanje. Mwen m pa nèg k ap vin voye tore a vin joure manman moun, vin joure moun vòlè, vin joure moun masisi, federasyon non. Avèk jantiyès mesye, foutbòl la pa pou nou ankò. Mèsi pou sèvis nou te rann foutbolè yo. Ok mèsi nou pou sèvis nou te rann foutbolè yo gen lòt moun nou anvi pwopoze tou ki ka bay bay fon try bagay la gen try sa ka rive tou moun ki vini yo echwe men nou nou try twòp bay lòt moun fon ti bagay tou peyi a pa pou nou e pa nou sèlman ki dirijan foutbòl dirijan foutbòl e pa e pa se pa nan inivèsite wal aprann sa wal aprann wal aprann gen konesans kijan pou fonksyone kijan pou jere foutbòl Men w pa al nan fakilte pou al aprann tankou syans bagay sa yo. Non. Ba l kèk lòt moun ki gen vizyon, ki gen rèv, ki gen fòmil pou fè foutbòl la amelyore. Nou pa bezwen foutbòl. Ayisyen pa bezwen foutbòl menm jan a Lespay. Nou pa gen peyi sa. Nou pa bezwen menm jan a Lafrans, Angletè, nou pa gen peyi sa. Men nou gen yon ti peyi foutbòl ki ka menm jan a Sendomeng. Sa ay la. Sendomeng gen talan ke nou, Trinidad gen talan ke nou, yo ka gen pi bon teren ke nou. Yo ka gen pi bon teren ke nou, avèk yon ti salè anplis nou. Men mete n jwe avèk nèg yo la, e pou nèg ap kouri kite teren an wi. Ti mesye demen si Dye ve ok. Demen si Dye ve anpil respè. Pataje live la. So, jan m di an m ap kite l sou paj mwen. Nou ka toujou comment. Si w poko follow paj mwen an, follow l. N ap live nan mouda nèg yo. Nou pa nan bagay sa, nou pa nan nèg sa yo. Yon lòt fòmil li ye. Tout nèg demen si Dye ve, depi w moute anba live la, yon lòt fòmil pou chanpyona nasyonal la. Ok? Yon lòt fòmil. Depi yon nèg moute anba live la demen si Dye ve, yon lòt fòmil pou chanpyona nasyonal la. Klè! Nou pap jwe a fòmil ansyen fòmil lan. Fòk fòmil lan chanje, fòk gen ide, ou konprann, fòk gen vizyon. Ou konprann sa m di w lan? Pou bagay yo amelyore. Depi w moute anba live la demen, yon lòt fòmil pou chanpyona nasyonal la. Demen se sa k ap tit live la. Yon lòt fòmil pou chanpyona nasyonal la. Respè.